Ou wè, rete trankil. W ap rete trankil, wi. Ay, w ap mete m nan pwoblèm avèk Tonton. Ou wè, depi w fè wi. M ap di Tonton se ou menm ki fè sa. Tcheke yon lòt moun pito. Non, se ou menm m pa renmen. Non, w ap fè m nan kont avèk Tonton. Ah, Princess Daph, non. Ay, non, non, non. Tu penses que je suis stupide. Tu dois le penser vraiment. Que face à tout ça, je suis novice. Mais je l'ai déjà vécu avant. Je ne veux pas que tu t'approches de moi, même si je ne rêve que de tes bras. J'ai peur que tu éteignes ma lumière. Je ne veux pas trop m'approcher de toi, même si tu me dis que je suis tout pour toi. Si tu pars et me laisses dans la poussière. À chaque fois que tu me blesses, moi je pleure un peu moins. Chaque fois que tu me laisses. Bébé. Mon amour. Sa w ye, man? Men kòman fè? Ou pa vle m dòmi? Ou pa ka vire konsa epi ou kouche w ban m do konsa pou ki rezon? Kisa w vle ankò? Ou pa ka mande m kisa m vle cheri. Bon, ou konnen m pa menm gen tan menm. Men lè m gen ti tan cheri, fò w ka pran ka m ou vire w kouche w fè tankou yon moun ou pa konnen cheri. Mayen, Mayen, ban m di w Mayen, kite m anrepo tande, kite m dòmi. Kite m dòmi. Ou toujou lè w sot travay ou toujou ap vin di m pran kò. M ba w manje, m met dlo pou w benyen w. Ya! Fòk nou dòmi. Kisa w bezwen ankò? Ou konnen se pa sa sèlman se nesesite cheri. Kisa w nesesite la ankò? Ou pa konnen. Kisa l ye? Bref, mwen depi semèn. Ey, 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 ban m di w yon bagay. Ban m chita m pran ti bagay sa. Mwen toujou gon pale anpil w ap fè ansanm avè m depi w sot travay la la w toujou sou sa, e pa vre? M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Ou konnen m toujou prè pou ou. Men, fòk ou konnen sa m di w yo. M pa nan afè fè ti jwèt sa ansanm avè w. Mwen chita la, moute sou mwen se tchoup, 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 tchoup. Ou p ap ban m pa kabann, ou p ap ban m bat chat. M pa nan bagay sa yo, m di w sa deja. Mwen vle lè m ap fè sèks ansanm avè w, m santi w. Jan m di w la, fwape m di. E poukisa w ap fè jan de bagay sa yo? Ou la w toujou ap vin di pwoteje. Pwoteje nan kisa? E mwen mwen ye sa w mwen ye? Si m pa vle maltrete w men. Ay, mwen pase tande, pase mwen pa vle m dòmi, m al dòmi nan sal la. Ou pa vle maltrete m. Ba w bat chat. Lè m ap maltrete w konsa cheri, m p ap santi m rete m byen paske m renmen w twòp. W ap bay fanm yo nan lari a epi mwen menm w ap di w renmen m, ou renmen m, se sèlman bagay la. Ou se madanm kay mwen cheri, ou pa ka mete moun lari a avèk madanm mwen cheri, kounya m pral maltrete w menm jan. Se paske m madanm ou si m mande w yon bagay ou pa ka fè l pou mwen. Cheri, desizyon pa mwen, pou jan m renmen w nan m pa deside maltrete w. Fò w konprann. Enben ok, m ta swete ke yon lè w pa regrèt si m ta jwenn yon moun ki ta fè l pou mwen, paske m p ap fè tout vi m konsa. Oh oh madanm. Kote fi sa pral la? Lakay ou m vini wi. Oh oh rete chita la non, ti van m vin pran la. Kòman w ye madanm? Ah mwen la m poze m ou konnen. Sa m konnen. Konnen m pa gen 2 zanmi, m pa gen 3 zanmi. Si m bezwen vin kale pwa e lakay ou pou m vin kale. Non men kale l non, ann kòmanse non. Ban m di w non. M jwenn yon nèg la pitit. Pa ban m. Li gen bagay nan men l wi. Misye gen bagay nan men l. Non men depi w wè sa, depi misye gen bagay nan men l, depi w wè w ka pran yon ti bagay nan men l, degaje w pou pran sa w ap pran. Pran ti bagay nan men l? Ay mesye marye m wi baz, pran ti bagay nan men l. Ki bagay pran ti bagay nan men l sa? M bezwen yon nèg pou m fè vi m, m pa bezwen nèg pou m pran ti bagay nan men yo. M pa granmoun. M di w sa deja. Jan ke m ap bat pou m jere l ansanm avè w la, ou menm se ou vle pou m ap maltrete w. Se konsa w bezwen l? Hein? Hein? E pa kesyon de maltrete. Sa m vle an se li pou fè paske se pa m ou ye. Bon. Ou konprann? Epi ok cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Ou wè pou le moman, dja sa pa enterese m ankò. Ou gentan dekonsantre m. Dja, m pa bezwen l pou le moman. Men, Pandansetan m panse w pral di pou le moman ke dja nan fè l, w ap fè m, w ap satisfè dezi m, w ap fè l yon fason, kounye a w ap di m konsa ou p ap gentan? Ou konnen m ap soti m pral travay. M p ap gentan pou bagay sa kounye a. M pa gen pwoblèm ansanm avè w non. Epi pou m pase pou m leve. E an palan de sa, eskize m cheri, paske m gon bagay ke m vle di w. Kisa w gen pou di m la ankò? Pa gen anyen ou pral di m ankò la. Sa m te bezwen w pa fè l, dja. Ou se tande m di w m ap fè l. Kisa w pral fè la? Bon, cheri, sa ke m bezwen, m te vle di w jis, m gen yon ti neve m ke m pral dèyè l pou m met lakay la la. Poutèt, li rele m, li di m konsa ke kote l ye a, li pa santi l byen. Li mal alèz, jis si m ap kapab antre l bò kote m, menm si se pa pou tout tan, men pou l fè kèlke jou ansanm avè nou nan kay la. Kisa? Anben mwen m pa ka di menm bagay avè w non. Paske m wè non l li menm nan se sou damou l ye e mwen menm mwen pa nan bagay sa ansanm avè l. M pa nan bagay sa paske se mwen menm nenpòt sa mwen jwenn se lage m ap lage e chèche m ap chèche. Sa m ka jwenn ki ka ban m bon sèvis sou kabann nan e li menm mwen bezwen. Sa vle di m la menm? A vle di non l pa kout pou ou? Ou menm ti fi sa w pa pran swen menm? Ban m ba w ti zen cheri. Ban mwen li. Lage marengwen. Li envite m al kay yon zanmi l ansanm avè l. Pou m al kay, pou m al wè zanmi l. M tande ki fèk vin rete nan katye a. Li di m konsa l ap mennen m al wè zanmi an. Selon jan m wè zanmi an, m ap tou pase ti grenn sa bò bouch mwen. Sa fin a fò chanje baz. Gad yon timoun mesye. Ou poko menm wè moun nan menm ou gentan damou. Chanje se lè, chanje se lè m anba tè. W ap chanje madanm. Sa vle di nòl pa bon pou ou la non. Nòl pa bon pou ou ankò. M bezwen moun ki ka ban m bon sèvis sou kabann mwen bezwen moun ki ka ban m bon bagay, bon peze. Nòl pa dous. Ou fou mayè! Ou pa wè m gen Bèlin la a deja? Ou pa chèche ti kouzen w ki se ti neve w vin mete nan kay lan la a pou m vin fè tchoul li? Tèm di w, se tou nòmal cheri, ou gen Bèlin la, kisa m di? M pa di l anyen se fanmi w nou ye, men si m gon fanmi m k ap vin bò kote m tou, m pa ka lage l atè a. Èske m ka kite l nan lari? Chak jou m toujou ap di w sa, fanmi gason m p ap viv bò kote yo, paske moun sa yo twò pès. Talè w tande la l vin antre nan kay la la, l ap vin bay tripotay, m sesi m sela, m gentan pa t bon. Epi yon gason ankò, m p ap pran l nan kay la. Dayè w gen kòb chèche yon kay pou mete fanmi w lan. Epi m fini wi, ban m pase. Cheri, kanpe la m pale avè w. Kanpe la m pale avè w. E ou pa ka pale avè m nan sitiyasyon konsa. M pa ka konprann sa k ap pase w. Te m di w yon bagay. Jis, ti neve m nan se yon timoun ki trè trankil, trè saj. Se pou timoun ki pral derespekte w, ni pale avè w nan yon sans ke w konnen ki p ap fè w byen. Jis, m ap vin avè l la. Bon, okontrè, l ap la, l ap kapab ede w tou. L ap itil ou. Ah! Non l pa konn fè lanmou. Hum! M pa di l pa konn fè non, men, hum-hum. Sa m bezwen an, m poko janm jwenn li. Sa m bezwen kay yon gason, m poko janm jwenn li nan non l. Sa w pa jwenn nan li la? Ou pa tande sa m di w la? Li pa souse fant dèyè w pou. Bon peze, bon peze, bon manyen, bon peze k pou fè m vini. Fò chanje baz, fò chanje. Poukisa? M oblije? M ka chanje wi, men lè m jwenn, lè m jwenn sa m bezwen an. Men m poko ap chanje. Chanje poko fèt pou mwen. Sa w poko jwenn la menm? Sa w poko jwenn la? Hum. Ou pap konprann. Paske l se yon timoun ki trè obeyisan. M pa wè pou ki rezon pou w oblije w ap aji konsa san ke w poko rekonèt moun nan. Epi, ban m, ban m lapè m avèk bagay sa a wi. M di w m pap pran fanmi gason lakay mwen. 50 mil fwa pito yon fanmi m vin la paske l pap antre nan afè w. M viv avè yo deja m konn kiyès yo ye. Men pa w non. Bon, cheri, m jis vle w ban m yon ti chans pou m kite l pou m fè menm si de twa jou la, alatandan, epi m ap chache yon kote m mete l. Ou pa ban m pase, w pa tande m di w ban m pase, paske m w ap preche nan dezè. Cheri, ok, m soti. Ou te dwe ban m kabann nan dezè, chèche kote pou w al kouche. Tout jounen ou e sesi se laba, ou te tèlman w renmen m ou sesi ou sela, ba ou pa ka bagay. Lè w jwenn yon moun ap fè l pou ou, lè fini w a kriye. An pasan, mesye a gen pou l mennen m nan yon pisin la wi. Nou pral fè yon pisin wi. E vre? Zo pisin. Oh oh! M ta swete lè pisin sa kòmanse, e lè n ap fè pisin sa, pou m gentan jwenn yon lòt ti grenn pou m al avèk yon lòt ti grenn. M pa pral ansanm avèk Nòl non. Pa degaje w menm a tout Nòl ou an. M pa pral a Nòl menm. Kòman sa? E plezi m pral pran, m plezi m ap pran avèk Wè ti grenn nèg sa la baz nan pla men woz pou l chita. Chita nan pla men lòt fanm baz. Men jere bagay timoun serye w. Bay timoun nan lari a. Nan lari a. Ey, sa fina. Ou byen voye wi. Oh oh. E chèche m ap chèche wi. E chèche m ap chèche wi baz. Non, zo pisini ye cheri. M ale wi. E zen an m te vin ba ou. Anben ok madanm. Ban m fè wout la avè w non. Ban m mete w nan wout. Ahan. Sa m konnen se ann ale non. Bè, Bèlin! Ba lò cheri a. Vin jwenn kouzin ou pou n fè yon ti pale. Kòman se bebe? Chita. Madanm. Pitit. rele m ki di m yon bagay. Mwen menm nan sa Maya di m nan mwen menm m gentan pran desizyon. M vin pale sou sa ansanm avè w pou w wè èske m pa gen rezon. Maya fè m konnen li pwal dèyè yon neve l vin viv nan kay la. Mwen pa dakò, mwen pa asepte. Kòman w fè pa asepte a? Ou deja konnen mwen m pap viv avèk fanmi gason nan kay mwen. Lakay mwen non. Fanmi gason, ou gen pou w vin pase la pou w manje, pou w bwè, lè fini ale. Men afè vin fè tout tan w rete la, m pa dakò l. Ou pa ka di w pa asepte paske mwen menm se kouzin ou m nan kay la. Si moun nan di w l ap vin avèk yon fanmi l, ou pa ka di pa vini. E fanmi l li ye. Wi, ou se fanmi pa m, ou p ap antre nan afè moun. Maya gentan abitye ansanm avè l, ou wè kòman w viv, ou pa bay pwoblèm. Men tankou al pran yon lòt fanmi vin mete nan kay la pral vin gen divizyon. Pale anpil pral fèt, m pa dakò. Se mwen m pa t ap di l non. Se mwen m pa t ap di l non. Paske si w gen fanmi pa w la, ou pa ka di l pa vini avèk pa l. M pa t ap di l non, m t ap kite l vin avè l pou m wè kijan patnè a ap dewoule. E apre sa, si l dewoule byen, ou t ap, li t ap rete la. Si l pa dewoule byen, li t ap fè yon chwa, li konnen. Men m pa t ap di l pa vini. Ah. Sa w di a se yon lòt bagay wi. Ou se fanmi pa m se vre ou la. Men m pa dakò menm. M pa dakò. Afè pou Maya vin pran fanmi l vin met nan kay la talè w pral tande l antre nan tripotay ou konnen gason li ye bò kote pa l l ap ye. Li pral nan wè soti nou, li pral nan wè antre nou. Ah m pa konnen. Maya ma ou li ye, ou gen nenpòt 4 an avè l, m vin jwenn nou ansanm la. Papa pitit ou m pa konnen sa w ap fè. Se mwen menm mwen t ap kite patnè a vini, m pa t ap di l non. Men si w ap di l non, se ou menm ki konnen, men mwen sa pa mal. Sa w di a l konpran ladan an paske w gentan fanmi pa m. Ou wè si m pa fè l kite l vini vrèman, li pwal di konsa e fanmi pa m ki la kòman fè fanmi pa l pa ka vini. Ou wè pou tèt ou senpleman. Ou konn sa m ap fè? A kondisyon. L ap vini. L ap vini la avèk kondisyon si ke li byen viv nan kay la l ap rete. Depi l pa byen viv, li. Epi tou mwen menm tou m ap fè l ale tou. M ap kite l fin vini, m ap tching tching nan kò l epi pou m fè l pa vini. Pito kite l vini jan l ap dewoule a w ap fè l ale. Olye pou w di moun nan non. Non men kòm Maes te soti, m te fin fè diskisyon ansanm avè l talè a li te soti, m ap al rele l pou l vini. Pou l fè l al vin, pou l al chèche l. Enben ou konnen madanm, ou konnen cheri a. Enben m ap fin fè sa m t ap fè a. An nou ale non. Benny m di yon bagay ki fò la wi. M ap kite l vini apre sa m ap tchik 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 nan dèyè l m ap fè l ale. Chéri. Bebe. Kijan w ye? Ou gentan vini? Ah, m gentan vini. M santi m fatige, m pa ka ret ankò. Kot kouzin ou? Li anndan an, konnen li toujou nan chanm li. E m te bezwen w, vini non, vin fè yon ti chita pou n ka fè yon ti pale. M sanble w fatige. Cheri, ou konnen afè travay sa yo, m vin pa gen tan, m fatige anpil. Menm san w pa gen pou penyen tèt la la. Ou vrèman lèd. M ap penyen w talè. E ou wè talè a, m te vrèman fache pou sa w te di an. Se pa anyen non cheri. Ou konn fanmi gason kòman l ye. Depi fanmi gason yon kote, fanmi fi yon kote, toujou gen pale anpil. Deja gen yon moun pa m la deja. E sa k fè m t ap di w m pa dakò pou ale nivo la. Men Bèlin fè m wè yon rezon, apre rezon sa ke l fè m wè a, ou mèt al chèche l. Men avèk yon kondisyon, w ap vin chèche l mete l nan kay lan avèk tout prensip. Si misye ka viv, l ap viv la pou letan e letènite. E si misye pa kapab, w ap chèche yon kote w mete l. Bon, te m di w cheri. Bon, ti nive m nan si se pou li menm, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Paske se yon timoun ki trè saj li ye. E pou timoun k ap derespekte w, se yon timoun ki trè trankil. Bon, vrèman, m pa gen pwoblèm avèk sa w di a paske ou konnen lè ke de moun ap viv nan yon kay, madanm a mouche epi ou vin pran fanmi vin met nan mitan nou, toujou gen divizyon fasil, fasil, nou toujou jwenn sa. Men, Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm cheri. Paske ti nevem nan di m ke kote li an li pa santi l alèz, li vle pou l antre bò kote m. M pa ka rejete l cheri, paske se pa m li ye nèt. E pa vre. Men m ap rantre ansanm avè l, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. E depi l bò kote w tou w ap wè kijan de timoun li ye. Se yon timoun ke depi l bò kote w w ap renmen l kanmenm. Paske l pa respekte moun e ou mande l yon sèvis tou l ap prè pou l remèt, pou l ba ou l. M ta swete sa paske mwen menm mwen di w sa deja. Mwen pa dakò avèk moun ki pral vin antre nan afè m la. Sa k pa regade yo ap vin foure bouch yo ap vin pale anpil ansanm avè m la m pa dakò l. E anplis rès bagay yo dèyè. Sof ke al chèche l pou m ka wè ki jan de moun li ye, kòman l ap dewoule pou m konnen kisa m fè ansanm avè l. Ou mèt al dèyè. Bon, pa kase pa tèt ou pwoblèm cheri. E. M pral wè si m al dèyè l, m pa konnen. M pral ba l yon apèl pou m konnen. Si l disponib, m pral chache l. Ebyen al chache l. Dakò. Dakò cheri, m anndan dakò. M pral jere sa. Ok. Dakò. M ap tann li pou m wè. M boulvèse lespri m anndan kay la pou l wè. Vini, vini. An nou chita, nou rete la pou nou wè, tann pou nou wè. Gade chèz la mete la, pou ka byen chita pou ka wè. Paske piti ap vini. Sa w ap tann la? Maye al dè neve la. Ah, li rapid tou. Ou pa tande l te di w nan jou yo? N ap ret tann li. Paske l p ap rete, paske la yon bon ti tan la, la pou n chita. Ah di misye gen kè lap vin avèl vre. Oh hey mwen panse se blag wè lè w fin di m pou m di l wi a m panse se yon istwa lap ban mwen. Men m panse e blag. M ta renmen wè. M tande bri wi. Map tann wi. Ah men la te tou la. Chérie. Chérie. Oh, kòman w ye la kouzen? Bonswa. E men nevem nan yon la chache. Ou fè m sezi. Gwosè nèg sa t al chèche a w ap di neve w neve w. Ap si w al chèche yon jenn bway met nan kay la, mwen m panse se yon timoun. Bon, menm mwen m etone. Menm mwen. E pa jenn bway non, madam. Ou konnen. Nou grandi, ou konn kijan bagay ye. Wi, te a cho, te a cho. Paske m pa panse si misye te gwo nèg konsa, menm mwen mete mwen misye pase pi gwo nèg pase. Kijan w rele jenòm? Bon, non pa m se Slimane. Wi, aprè sa e ou menm? M rele Prensèz la. Ok, felisitasyon. Sa se kouzin mwen Berline. Oh, Berline, li gen yon bèl non. Antoulèka. Ou pa fè anyen la cheri? Ou pa ret avèk nou? Nou pa t fè anyen non. M te chita la m t ap tann ou pou mwen. Mwen panse se yon timoun. E jèn gason sa w di si m bezwen m ap ka voye, si m bezwen fè yon ti m ap ka bagay la. Wi, w ap ka voye m madanm. Bon men nèg la pi wo ke tonton l. Pa enkyete de sa cheri, pa enkyete, pa enkyete. Ou konnen. Se fanmi an tèlman gen nèg ti gason. Sa m ap swiv wi. Li konsa kot tonton l. Bon, cheri m ale tande m al moutre chanm. Montre chanm avè l. N ap pale plis tande kouzen. Anben ok, ok, dakò. Ok matant mwen. Kouzen, paske m wè w twò long. Eeyy! Sa w gen ouvè, fèmen bouch ou pitit, sa w gen ouvè, ou gen la. Ou wete dan griyen, sa w gen la. Gen valè. E pa pi bèl ti gason ke tonton an? M pa wè sa non. Trè sexy. Ou al fè. Wi, li gen 6 boul. M pa rakonte 6 boul non, e m pa ka nan bakòt li pou m di gen 6. Atansyon tande. Atansyon. Atansyon. Nou pap vin fè, nou pap vin fè ras kabrit la. Dayè ou konnen m se kouzin ou m avèk E tonton ti gason an m gentan wap wap di konsa ras la gen bèl ti gason atansyon sèl bagay. M pa entèrese. Li gon bèl ti po vrèman. Yon sèl bagay li genlè ka bay batchat pi byen ke tonton m pa konnen tonton l pa ka bay batchat non. Ou di m sèm. Wè nan bagay sa m gon bagay pou m pale ansanm avè w pa janm di m anyen wè mayè fò fon pale ansanm avè l. Afè tout tan lap di lap pwotejem li pap li pap ka fèm si Kou neve a vini la ou gentan wè Maye gen defo. Non m te gen pou m te di w sa. Maye sim te toujou ap di m konsa. Fòk li pwotejem se madanm li m ye li pa vle banm pran kabann li pa vle banm bat chat li pa vle banm lòt pozisyon yo. Fòk fon pale ansanm avèl li gen defo. Antoulèka fòk fon pale avèl pou mwen. Ou konprann. Maye gon jan twò granmoun pou bagay yo. M pa twò granmoun. Wè m gon bèl gason nan men m. Men, di m ki kon. Tu penses que je suis stupide. Tu dois le penser vraiment. Lòt bagay li ye se. Que face à tout ça, je suis non-vive. Je l'ai déjà vécu avant. M pa kwè m ka anyen san Je ne veux pas que tu t'approches de moi, même si je ne rêve que de tes bras. J'ai peur que tu éteignes ma Tonton m jere m nan yon fason la monchè. Je ne veux pas trop m'approcher de toi, même si tu me dis que je suis tout pour toi. Si tu parais me M bezwen di matant m pa jennonm mwen, timoun m ye bagay. Dèdè. Je pleure. Oh! Matant, ah, matant sa k genyen menm di m non. Ou ka antre? Antre non matant, ou ka antre. Et quand tu m'abandonnes, je t'aime un peu moins. On a laissé Kot tonton m menm? Il ne reste plus rien. La pa bon nan lari. Pour les adieux. E pou konn yon bagay, sispann afè bay matant matant sa. Ou fè m santi m wont. Non, e pa vre matant, e pa vre. Bon, ou konnen madan tonton m, ou konnen matant tonton m. Oh, menm si m se madanm tonton, ou pa ka rele m matant, matant, matant. Ou fè m santi m son granmoun. Non, e pa vre. Rele m non. Silvouplè, Je me protège parce que j'ai peur. Anben ok, pa gen pwoblèm non. Je protège juste mon âme. Wi, m ap jere sa, wi matant. Je ne veux pas que tu t'approches de moi, même si je ne rêve que de tes bras. J'ai peur que tu éteignes ma lumière. Apa maten sa ou manje, ou manje? Je ne veux pas trop m'approcher de toi, même si tu me dis que je suis tout pour toi. Si tu pars et me laisses dans la poussière, à chaque fois que tu me blesses, moi je pleure un peu moins. Chaque fois que tu me laisses, mes larmes sèchent à la fin. Et quand tu m'abandonnes, moi je t'aime un peu moins. On a laissé notre chance, il ne reste plus rien. Je suis douée pour les adieux. Trop douée pour les adieux. Madanm, kòman w ye la? Pas pleurer. Kot matant ou? Li fon soti la, ou pa jwenn avè l deyò a? Non, w ap gad tele? Wi, chita non. Pou jan m bezwen matant ou la a? Pou jan m bezwen matant ou la, madanm? Eh, sa ou fè l konsa? Ou kwè m bezwen kale ansanm avè w wi. Kale pwa avè m, m konn kale pwa wi. M konn kale pwa. Kale pwa ansanm avè w. Anfen konsa menm madanm, sa w fè? Ou konnen m la m poze. Kale pwa avè m non. Sa w regle, oh, ou pa goumen a matant ou ankò? Ou pa mache nan lari a, ou pa fè epav, ou pa fè anyen menm? Non, m trè poze avèk matant mwen. Li bon madanm. Bon, mwen menm tou m felisite tonton m paske tonton m vrèman fè yon bèl chwa. Yon bèl chwa tonton m fè. Tonton m t ap pale m de matant li, de madanm ni, men mwen pa t janm te ko wè l avèk de zye m. Mwen m felisite l anpil tou paske yon bèl moun ou ye matant. Bon, pou byen di w, e yon bagay wi, m gen m pale ansanm avè w, m ta dwe pale sa ansanm avè w pase e an konsènan de tonton m, tonton ap ban m yon ti pwoblèm, epi kòm m wè w vin nan kay la, m panse se yon timoun ou te ye, se yon jèn gason, men pwoblèm ke tonton m ap bay lan, tonton m ap bay lan, ke m plis wè ke w ka rezoud li pou tonton w paske Se tonton, se yon sèl fanmi. Sa vle di si yon moun deyò fè l pou tonton li ka mal men si se ou menm li pap mal. Ou ta renmen konnen? Bon, depi se yon travay ke m ka fè pou tonton m, bon, m kwè ke travay sa, li pap oken pwoblèm. M ap ka fè l paske se pou tonton m m ap fè l e ka se tan l pa genyen pou l fè travay la. Mwen menm, m ap fè l pou li paske pou le moman la, M poko nan travay tonton map tcheke travay mwen kote lap travay la men m poko. Se pa de jan de travay sa ok bon m pale ansanm avèw map rive avèw brèf epi pa di se paske ou fenk vini ke map pale sa ansanm avèw sa te nan tèt mwen m tap chèche yon moun pou sa paske ou wè tontonw son moun ke m renmen anpil m pa vle pèdi li. Wi li dim sa. Men li gon ti defo li toujou ap dim konsa li la pou pwotejem pou bagay. Tonton nan kay la ansanm avèm yon sèl fason l fè sèks ansanm avèm ke m moute sou vant mwen. Oh! Li pa vle banm bat chat, li pa vle banm pran kabann, e l pa vle fèm voye souvan. Mwen vin pale sa ansanm avèw kòm se tonton ou fenk vini m kwè w ka fè sa pou li. Bon, matant nan ka sa e ou fèm ri matant. E ou fèm ri nan ka sa matant. Wè, m pa fache, m pa mande enève sou ou e paske ou konnen m fèk vin nan kay la. Epi m di w retire non matant, matant, matant kisa? M pa sè manman w, m avèk tonton w, m di w m rele Prensès Daph. Wi, enben oke. Matant, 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 ou fè m pa granmoun ou la matant, matant. Ou gade, wè, Nan bagay sa ou vin di m nan la vrèman, ou konnen, m fèk vin nan kay la, gen dewoulman m pa ka fè yo sou ou pou tonton m pa di se mwen k frekan. Men gen de bagay tou ou menm ou pa ta dwe vin met devan zye m, ou te ka chwazi yon lòt moun men e pa mwen menm. Kot sa m di w la la ou gentan pran yon pakèt bagay la? Gen de bagay tonton m pa vle fè w. E pa ka l pa ka, men tonton m ap pwoteje w. L ap pwoteje m? Oh, tonton m ap pwoteje w paske w konn tonton m deja, li pa yon piti gason. Sa pa anyen, li pa ka. Waw. Pou rete nan kay la, Eskilandè pou m pale w byen, m ta renmen wè èske w ap kapab fè travay sa yo la pou rete. Ou wè sinon pandan ke m fin pale ansanm. Men non pou jan m bezwen Maslin la, pa ti bezwen m bezwen Maslin la. Kale pwa avè m. E pa timoun ou ye? M konn kale pwa, ou mèt kale l avè m. Bagay sa bèl wi, m konn gade l wi. Wi yon bèl ti bagay m ap gade la wi. Bon m ale, lè matant ou vini la di matant ou m t ap mande l pou li tande. Di l m gen bezwen l pou l rele m pou sa m ap di l lan pou m ka di l, di m t ap mande l pou li ok. Ou wè pou rete nan kay la la, pandan ou wè m fin malè sa ansanm avè w, èske ou pa asèpte? Imedyatman Maye vini la w ap kite kay la. Anyen matant. Kèt. W ap fè m ba w kou. Kòman matant lan? Gade m byen pou w wè. Gade m byen pou w wè. Si w wè m ka matant ou. M jis avèk tonton w la matant. E dayè. Ou ban m tèt frèt. Non matant, ou mèt soti. M ap rele tonton m nan, m ap esplike l bagay sa. Ou vrèman ap deranje m la. Epi tou ban m di w yon bagay. Sa w pral fè a e pa renmen m renmen w. Non. Just paske tonton pa ka fè yon travay ke m ap bay. Just m bezwen yon sex friend men se ou menm m vle. Bay, ay. M ap rele tonton m nan, ou vle m soti m ba ou chanm nan? Èske w vle m ba ou kay la? Avanse, avanse, avanse. Avanse ki bò? Epi Joe, se pa ou k ap fè l. Ay, non. Ay. Ou mèt bay bagay sa vag. Ti pitit nan. Ti pitit la la, e nan lari m te ye k fè m pa vin nan avè l wi. Jan m renmen ti pitit sa lè w avè l. E l renmen mache tou. M tèlman renmen wè. Tèt chaje madanm. E di, di matant ou rele m tande. M pa ka rete m prese. Di matant ou rele m. Dakò, m ta swete w lè w ap vin la yon lòt fwa ou vin avèk ti pitit la. Ɛhɛn. Non, m pa dakò, m pa dakò. Je t'aime un peu moins. On a laissé notre chance, il ne reste plus rien. Je suis douée pour les adieux. Trop douée pour les adieux. Tu ne me verras pas pleurer. Si forte pour résister. À chaque fois que tu me blesses, moi je pleure un peu moins. Chaque fois que tu me laisses, Oh! mes larmes sèchent alors. Sa w pran kontan konsa? Et quand tu m'abandonnes, moi je Waw, ou vrèman bèl wi. Oh. W ap dòmi bèl konsa. Bèl nan kisa? Sa w vin chache anndan chanm nan la? Sa w gen la? Ou toujou. Madanm ou fè m sote. Ou toujou fè stupid ou menm. Avanse, kote w prale? Avanse kibò? M ap pale ansanm avè w w ap kouri. E krab ou ye w ap fè bak la. Sa l gen la? Ou retounen vin mède m ankò pa vre? Fò ti moute pase mwen e ou menm. M ap soti m ap ba w chanm nan wi. Sa k pran w la? Pale m pale ansanm avè w. Pale, chita devan kabann nan pou pale avè m. Ok, m pa ka pale ansanm avè w? Ou ka pale avè m men chita devan, sa w ap chache anba fal mwen fè si tonton m parèt la. Kite mele m, li pa gentan Kouman kite mele w la? E neve l ou ye, kisa m ka fè ansanm avè w? Pa fè sa, pa fè m bagay sa. E pa gason e? Ou pa ka fè je w chèch pou di konsa e pale m ap pale avè w? Epi tou m pa nan tout pale anpil sa ansanm avè w. Yon desizyon m vin pran ansanm avè w la, yon kesyon m vin poze w la, w ap reponn mwen. Ou pwale oubyen w ap rete? Ou antre la menm frape ou pa frape. W ap dòmi cheri. Sanble nou pa ban m kay la tout kè nou. Pa ba w la tout kè. Kòman fè m pa ba w la tout kè a? Ou pa ka. Men se pa mwen ye, Skilandè m pa bezwen frape ou kite pou mwen deja. Ou pa ka ap antre la san w pa frape madanm ou neke. M pa konprann. Skilandè tande sa m ap di w la. Ou gen 2 desizyon la. Se swa ou pa asèpte ansanm avè m, w ale, ou asèpte ou ansanm avè m ou rete. Ou poko janm pran desizyon? Pandan mwen w t ap fè pil makak ou an, ou te byen kontan, ou dòmi byen dous. An pasan, gad kijan w ap domaje kò w. Gad kijan w brit. Ou fè bagay la ou jis ou frape moun, ou pa santi l fè w mal? E jan w ap enmède m nan? Kisa m ye m ap enmède w la? Jis mwen pral felisite w, m ap di w konsa mwen renmen w tache mizè sa. Vrèman? Pran mayo sa prete m. Ay! Ban m vag wi! M ap di tonton m sa wi. M ap di tonton m e pa genyen mede w ap enmède m nan kay la la. Ki bagay w met mayo sa la? Pou sa w met mayo sa? M ap met mayo pou pa renmen m lè m avèk chemizèt. Pou pa renmen m kite m mete l. Ok! M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Desizyon nan men w li ye kounya la. Di m sa w ap fè. M ap rele mayo wi. Ou pwale oubyen w ap rete? Se swa w rete nan kay la la ansanm avè m, ou asèpte avèk sa m di w lan. Dayè nou gentan fè l deja. Ou wè depi w prale m ap antre avè w. Desizyon w la se wi m ap rete. Ou konnen si m te konnen menm malgre anba a m pa t anfòm m te rete rete. Epi ban m di w yon bagay, e pa sa fò egare konsa. Tout bagay pral vin pi alèz pou ou. Tonton li menm li ka rive jodi a la ou ka bezwen tenis li pa ba ou l kounye a la mwen menm depi m di l achte l ap achte de twa pou ou w ap vin pi fre, w ap toujou gen kòb nan men w, w ap byen kanpe. E kisa k ap pase la ankò? Epi kisa ou pral fè pou mwen w rann sèvis ankò? Epi de twa ti tap w ap ban mwen epi w ap fè makak. Ou pa byen kontan pito se mwen? Ok, ou pa dakò? Kòm wè w konn gen zanmi w k ap vin la, m mèt pran l pito? M ap pran l nan boul figi w nan chanm ou, ou p ap ka pale. Pito se ou k nan plas lan. Pale cho, m pral soti, m pa vle pou maye pou M lakay ou, fè sa w vle. E pa sa w vle? Ebyen fè l. Pita w fè l. Ou dakò? Fon ti avanse sou mwen. Ou te byen sou sa. M te byen sou sa? Senpleman si tonton m ta konn bagay sa. Gad jan m rele w ap vini. Silans. Ou pa konn sa k ap pase non. M ap soti. M ap soti nan ap lopital. Dakò, ki bò w pral? Dakò. E m pral nan biznis lan, ou konnen m pral soti ansanm avèk bebe. M pa konnen lè tonton vini. Li te di m n ap soti jodi a paske l pa al travay. Senpleman m pa ta vle pou bagay sa pran lari. Ebyen, m prale wi. Ou konnen tonton pral vini la. M pral nan biznis lan anba ansanm avèk bebe. Li te di l ap soti ansanm avè m. M pa konnen si l ap pase pran w. Ebyen ok. Dakò, pa gen okenn pwoblèm. Pòte w byen tande. E anvan nou soti, m ap ba w kòb pou w met nan pòch ou. Pa gen pwoblèm. M ale wi. Dakò, mèsi. Sa w gen ou pè konsa? Ou konn tout bagay deja. N ap wè talè. Ok. Kèt mesye. Bon, kounya la, madan tonton m fè m asepte avèk bagay sa. Kounya m pral mouri ti poul mwen la, m pral mouri ti poul mwen la pou m wè kijan m viv paske m pa t ap renmen ale m nan yon bon pozisyon. Jan madanm nan ap pale la, la menm fè tonton m konn bagay sa. M reziye m. Sa m ka fè ankò? Kouche, kouche m baba. Tu dois le penser vraiment. Que face à tout ça, je suis novice. Je l'ai déjà vécu avant. Je ne veux pas que tu t'approches de moi, même si je ne rêve que de tes bras. J'ai peur que tu. Ay! Ay! Bon, Silandè. Tonton. Ou konnen depi lè nou vin ak bogòs sa la, nou pa janm pran ti kale pye, fè pèsi pale pou nou konn kòman sa te ye pou ou anba a vrèman. E kòman w santi w menm nan kay la la menm ou alèz? Bon pou le moman la tout bagay anfòm nèt tonton paske ou konnen anba a m te pami anpil gason leve dòmi m pat janm te santi m anfòm m te gen ti mennaj mwen se vre men ou konnen nèg pat janm te fin anfòm bagay la te ou gentan konn tout bagay gason ye aprè sa tout bagay anfòm nèt tout bagay rete m byen nèt tonton m anfòm pou le moman la. Ok bon aprè sa menm di m non e kòman w wè madanm mwen sèvi ansanm avè w nan kay la? Bon 100 okenn pwoblèm. Hey! Ou kwè Da pa fè tout bagay sa a? M pa kwè bagay sa a. Bagay sa a m pa ka kenbe l pou kont mwen fò m. On sèl moun mwen ka rele la pou m bay doum sa a, sèl Maslin. Wi Maslin pitit vini pitit, vini m gen zen pou ou pitit vini. Ah ah! Non m pa ka pale bagay sa nan telefòn pitit. Tout bagay alèz nèt. Bon madanm ou bon moun, bon moun, bon bagay nèt. Paske m wè vrèman lè m t ap al chache w, Li pa t vle m ale non. Li pa t vle m ale paske li di konsa l pa vle fanmi gason vin bò kote l. Ou konprann pale anpil. Mwen resi al dèyè la. Ou konn jan fanm yo ye. Depi se gason, ou depi se gason, fanmi gason an k ap vini, ou gentan konn kijan tout bagay ye. Epi lè mwen vin, lè m vin byen gade la, m wè fò ta di mwen, pou jan sè w a, ou konn pase avè m konsa. Ah tonton, ou konnen. Non, pase pa pase m wè l alèz avè w dja, nou konn di bouye di w dja. Ou konnen mwen m se yon moun depi lontan m pa derespekte moun, m respekte tout moun. Trè saj, ou konn kijan m ye deja. E sa, e sa, e sa. Yeah. Li pale m de ou anpil tou, li pale m de ou tonton. Madanm ou vrèman renmen w anpil, m felisite w pou chwa sa a. Ok, ok. Wi. Non, lakay la pou vini, pitit, lakay la pou vini, pou m ba w doub la, pitit, vini, m ap tann ou la kounya. Pa rete, pitit. Hey, mesye! Dam gen sou li. Sa l t ap mete m devan. Kòmsi mwen se reto. Sa l t ap di m sesi, sela, se lòt bò. Li t ap tann pou m di l pa vini, e vre? Hey, wè te fè mwen menm. M konn sa pou m fè. A m rayi lè m rele fi a, fi a pa m vini. Ebyen, ou konn. Bon, tonton kote nou pral pou le moman la kounya la? Bon, kounya, m ap soti m pral chache madanm mwen avèk timoun epi pou nou soti pou n al fè yon ti vire sou kalkè. Nou pral sou plas la dèyè a? Ann al. Ann ankouraje tonton. Dakò. Men mwen, ou fin fwap gade vye tèt telefòn mwen. Vini pitit, vini, vini. Kisa ou pa ka vin nan telefòn nan? Non, sa pa ka nan telefòn pitit, vin chita la pitit, vin chita la. Pitit, pa vin touye m non. M pa menm byen men pa touye m non. M bliye di w bwè dlo. Ou tou pran ekip gwo zen pou w ap M bliye di w bwè dlo. Gen nan men m. Daf pitit. Daf, ki te gen yon mari li, yon neve mari l ki t ap vini la. Fi a rele m, li di m konsa, li pa vle patnè a vini la. Mwen menm ki pa renmen antre nan bagay moun, kòm m la kòm fanmi l, patnè a gen fanmi l, mari l gen fanmi l k ap vini la, patnè a ka vini. Jan moun sa yo ye la, jan moun sa yo ye la, si yo pa ansanm pa gen moun ki pa ansanm. Ou tou wè tout kaka w ap pale. Gade. Kot fi sa yo ta di sa? Anvan m pale bagay moun se swiv mwen swiv. Moun sa yo pa fouti pa ansanm. Tout sa di l pa t vle patnè a vini la, manzè te gen rezon l ki fè l pa t vle patnè a vini la paske l konnen. Pa chache travay ou fè. Ah ah, e pa travay m ap travay la? Li konnen sa k te nan lide l, li te gentan konn ki moun li ye, li te konn yon jilèt li ye. Sa Dafwa w pale m nan lè pa li kouzin ou an. Pandan l kouzin mwen an, si l fè yon bagay ki pa bon, ou menm ki se bon zanmi m fè w plis konfyans ke li a, m pa ka di w sa? Jan moun sa yo ye la yo pa ka pa ansanm menm. Sa vle di pou nèg la pa ka fè Daph konfyans pou di anben mwen menm e mwen e mwen pam nan lakay la men marim nan mete neve lakay sa vle di pou ou pa ka fè Daph konfyans pou kite la Sa se ou menm, sa se ou menm men jan moun sa yo ye la, jan moun sa yo ye la, m gon plan. Ou kwè nan sa wap di a? M gon plan. Yo konnen m toujou ale lakay ou a. M ap. Pa fè fi a manje w non. Yo konnen m toujou ale lakay ou a, yon lè m ap pran pòz mwen ale lakay ou a e m pa prale vre m ap kenbe yo. Paske depi m ale pale pòz mwen ale lakay ou a e m pa prale vre m ap kenbe yo. Paske depi m ale pale pa la. Nan lari pou n chita pou n pale. Paske depi m ale pa la, depi m ale pa la. Moun sa yo se Bon pitit ou pat ka ou pat ka vini m wè ti bout mi an pito pou te banm bagay sa anndan kay M ap kenbe yo. M ap kenbe yo. Yo konnen w jounalis se sa sèlman w fè. M ap kenbe yo. Ki plan w gen pou yo la menm? M ap kenbe lè lè m ap kenbe yo m ap fè foto yo m ap voye ba yo pou di m konsa sispann pale kaka nan bagay yo. M pa kwè. Oh anben fi sa menm e gate w gate l. Non sa pa sa anraje l anraje. Oh oh. Ah fò konnen w pa ka kouzin ou. Sa m pral di li te di m konsa l avèk patnè a. Se yon tripotay m ap fè konnen w voye m al di fi a konsa pou l pou l kite patnè a. Oh men w te ka pale avè l, w te ka di l eksplike w pa konprann. Ou gen rezon. Jan m wè lapli sa ap vin anlè a la monchè, lapli sa ap gate figi nou jodi an. Chè ou konnen ke rad ki te sou li a l di m li te sal li te tounen al chanje l epi li te di l ap jwenn mwen la. A pou dat sa nou nan wout lan. Lapli an gate figi m nèt kounye a la m pa ka jwe. Jan Kimi renmen moute sou bagay sa yo la l pap kapab. Ay, m te fon ti ret dèyè. Lapli a vrèman ap bay pwoblèm deyò a la, ou konnen mayòt sou mwen an m ta m te ret chanje. Lapli ap bay pwoblèm la, ou pa wè kounye a lapli toujou ap pale la. Konn sa k pase lapli sa la menm. Men se sa, men se sa se neve pa paw wi, e kouzen w. Ou vin fè bal ansanm avè l. Kijan w ye cheri a? Anfòm? Li te anvi rete pou l pale ansanm avè w paske dat li ap la pou wè lòt bò. Ou genlè pa janm fè ti pale ansanm avè l. Ou konnen m prèske pa chita. Di l kijan w rele non. Kimberly. Kimberly, mwen se Stilander Kimberly. Yon bèl non cheri. E kouzen w wi. Di mèsi kouzen. Demwazèl mwen. Di mèsi kouzen. Mèsi kouzen. Tèlman l gen pyaf wi, kote w wè l ye la, depi w wè l li fenk rekonèt li pa vle pale fò. An palan de sa, bèl ti pitit e bèl chwa wi. Bèl bagay. Kot sa m di w la fi, bon kounya fi m la kay w apre la fè m ou rele m vin ban m dispozisyon sa, bon si m te tonbe. Kenbe sa la fè banm di w moun sa yo pa foti pa. E pa ti gason sa k vin avan yè la? Ah non, fò w pa la kouzin ou an. Kouzin ou an genlè gon dyab rasyèl k ap fè bagay sa yo. E pa ri m ta ri non. Mwen menm m sezi. Poukisa w sezi an? An e sa w te bezwen ou pa t ka di m nan telefòn nan? Ou pa t ka vin jwenn mwen lakay la pou te ban mwen? Se lakay la m te la tout atè m t ap woule wi. Manzè k ap vini la, m ap fè tripotay kay moun yo twòp non. Ditou. Li k ap vini la, m di w m ap kenbe yo. Men kaka, sa pa t la. M prale. M ale tande. Kon pakèt bagay ou genyen wi fi. Semèn nan pap pase pou m ba w prèv. Ou mèt ale, semèn nan pap pase pou m ba w prèv. M ap bat pou m fè entènèt. Ki kaka? Ale madanm. Ale. Dat la gen sou li mesye. Hey gad on dam. Li pat vle wè ti nèg la. Kounye a li renmen menm pase menm pase tonton an renmen l. Li pat vle wè l non. M panse w pap vin ankò Dede pase m wè lapli. Bon ou konnen, ou konn lapli a ap fè defo, nou te wè lapli a pare depi maten, nou te gentan panse lapli a tap vini, ou gentan konn bagay yo deja. Lapli a kraze vin vin la. Depi ki vin la li menm al mete tout bagay sa yo. Men lapli a, lapli a pa bay okenn chans jodi a menm. Wi men mayo a te vrèman sal. On labou on machin te vrèman la. Bon sa nap fè la menm? M wè baby ap di mwen pou al mennen l nan balansin lòt bò a pou l al jwe. Ebyen ann vire. Men lapli a kap bay pwoblèm. Ou anvi ale? Baby anvi ale men lapli ap bay pwoblèm. Nap tounen, nap tounen yon lòt fwa. Ok? Bebe, nou prale machin la ou pa vin jwe? Lòt lapli a dakò? Ou kap pote l vini. N ale. N ale non. Men n a vini yon lòt fwa. Yon lòt fwa. Non, non, n ap tounen, n ap tounen lè pi bonè pou n ka pran plezi nou. Wi, lapli a gate fini nou jodi a la. Wi. Tu te dis que je suis froide. Je me protège parce que j'ai peur. Je protège juste mon âme. Je ne veux pas que tu t'approches de moi, même si je ne rêve que de tes bras. J'ai peur que tu éteignes. Kèt men! Ou pa misye fòkè l t ap fè nan lari a, mesye. Misye te frape nou a moto a frè. Misye zi papa. Bagay yo t ap mal pase pou misye wi bolo. Nèg isi yo pa konn kondi non papa. Kèt! Ayiti pa t menm bagay sa pa konsa non frè. Ou konnen yo jezan. Chita, chita. Chita, chita. Yeah. Di m non sa pa ka fèt men esplike m. E la m poste m nan. Ya, e la tonton w lan rete an? E la. Pou le moman la, tonton m nan pa prezan. Tout bagay anfòm. Men kijan yo boule ansanm avè w la? Yo byen jere w? Tout bagay byen jere. M manje alè, m bwè alè. Men ou santi w pi alèz la ke anba a? Oh! Mil fwa paske ou konnen anba a e nan fouk nèg t ap dòmi men kounye a la m sou kabann mwen, m pou kò m. Ya! M gen vann sou mwen. Tout bagay yon ti mennaj senpleman nèg manke. Ya, an menm tan tou, m vle prezante w sa e mennaj mwen menm. Oh! Bonswa. Sa Rafina yo menm? Mwen m se Estelande. Ok. M kwè Nòl te ka di w sa. Ya, m pale manzè anpil de ou. Ok. Ou fè yon bèl chwa wi Nòl an palan de sa. Enben ou konnen papa nèg eklere wi frè m. Ou konnen ou menm nan fanmi an ou menm ou se yon nèg ou pa nan jwèt. Prensip menm. Bonswa. Bonswa. Sa e madan tonton m nan wi la. Se vre? Wi. Ou konnen. Ou konn tout bagay deja non. Enben. Aprè sa menm. Di m non. Tout bagay alèz. Se wòch tan pa janm pale ou menm. M wè l pa janm pale. Sa se konvèzasyon gason. Non men. M panse ke ou te ka pale. Ou ka just di yon bagay tou an menm tan. Ya. Jis. Non. Ou konnen menn. gon pwoblèm paske gen de bagay men bò isi a la m poko ka rankontre w toujou men fò w ta fè ti soti ti mache avè m gen de bagay pou m aprann men. Ah ok ok men pa gen pwoblèm men apre ke m fin depoze madanm lan m ap retounen n ap rankontre. Enben chache jere sa men. Men nou p ap gentan rankontre pou nou rankontre la non n ap rankontre nan wout lan. Pa gen pwoblèm, n ap rankontre devan nan kafou. Ya pa gen pwoblèm, m ap rele w epi m ap fè w vin rankontre ansanm avè m. M byen kontan wè nou. Men pa gen pwoblèm non menn, nou prale wi. Kèt, m pa gen anyen m ofri nou paske ou konnen gason yo konn depi lòt bò a, m pa konn fè manje. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa monchè. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. N ap jere sa. Enben n ap tcheke sa. Pa gen pwoblèm monchè. Respè. Yo, ou konnen m ba w respè anpil. Enben pa gen pwoblèm. Enben, ok. Mwen menm tou. Non. Enben pa gen pwoblèm non. Respè. N ap pale. Ok. Ah, yo vin vizite m la osi. Epi, pa gen anyen m bay Nòl non, non nèg m bay respè anpil wi. Kèt epi Nòl, Nòl fè yon bèl chwa nan vi m. Tu penses que je suis stupide. Tu dois le penser vraiment. Que face à tout ça, je suis novice. Je l'ai déjà vécu avant. Wi men Nòl fè yon bèl chwa wi. Kot Nòl? Li gentan depoze m nan wout epi m te gon bagay pou m te di w, m retounen pou m te di w. Oh vrèman? M t ap renmen tande w wi. Ou konn yon bagay, depi lè ke mwen. Men, anfèt, lè yon moun vin kote w, w pa ba l chans. Non, men ou ka di m sa w ap di m nan epi. Mwen oblije kanpe pou m di w sa m ap di w la? Vrèman. Anfèt, m ap toujou di w. Kòmsi depi lè m te vin nan ansanm avèk Nòl la, m santi ke m gon bagay ki mache pou epate mwen. Oh! Jis. M ta vle gen nimewo w, paske m tande w gen randevou ansanm avèk Nòl, Nòl gen pou l rankontre avè w nan wout, m pa vle si l pa wè w pou l ta vin la pou l ta jwenn mwen. Pa bliye m se yon zanmi pou Nòl. Menm si, poukisa w fè tout kapris sa? E premye fwa w tande yon zanmi, yon mennaj, yon zanmi renmen yon lòt zanmi? E premye fwa? Premye fwa w tande bagay sa? Jis nimewo a ou bezwen? M bezwen nimewo a pou m di konsa ke pou m te ka pale avè w plis de sa paske m renmen w anpil. Waw! M nèk wè w la, m nèk wè w la, m pa franchman sanm mache. Ok, pa gen pwoblèm non. Men nimewo a. M ta swete pwochèn fwa mwen vin la. Ou pa ou banm chèz. Ou bezwen nimewo m m ba ou l. Ale pou mwen pa retounen. Ah men ok, men pwochèn fwa lè m vin la banm chèz. Cheri, silteplè, dakò, gen bagay m pap fin renmen pou yo pase. Langèt men. Sak pase la? Langèt. Sa se genlè cho. Spilande. Oh. E demwazèl sa? Ah? Sa e mennaj Nòl la. On bagay Nòl te bliye. Li te voye l chèche. M te kanpe la m tande tout sa l ap di la wi. Sa w tande l t ap di m la menm? Kisa m tande l t ap di w? Hein. Ban m di w yon bagay. Demwazèl la se mennaj zanmi w pa vre? Wi. Pandansetan kisa m ye nan kay la pou ou? Ou pa gen respè pou mwen? Ou konnen m lè w wè m pase la malgre w wè m pase la w kenbe l w ap pale ansanm avè l. Men e pa anyen serye m ap di l cheri m konprann ou ka konprann sa tou. Epi l konnen nimewo w ap bay li. Oh nimewo a e non l ki bliye nimewo m li voye l dèyè nimewo a e. Oh. Ay cheri gen m pa. Konsa ey ey tande sa m ap di w la m p ap pran nan men w baz. M p ap pran nan men w non. Wè si w bezwen m pa fè zen ansanm avè w pa fè m ti bagay raz sa. Epi wè demwazèl sa mwen tounen la, di l koupe pye la. Pa janm met pye la. Genlè sou sè w yo ye. An m pa sou sè li a. M ka rele non nan prezans ou wi. Ou pa, ou pa, ou pa t wè m te kanpe la, m te tande sa l t ap di a wi. Sa vle di ou pa gen respè pou mwen. Kisa m ye pou ou? M gen respè pou ou cheri. Ou genlè bliye se nèg mwen ye. E nèg mwen ye wi. Kyèt men. Byen jwe, sèl sa m ap di w byen jwe tande. Gad figi l. Ou menm wap pran pou al kouche mennaj zanmi w. E pa vre m di w. Fèmen dan w. Oh oh. Ou pa t konsa non, senpleman. Epi vin jwenn mwen anndan an tande sou mwen. Kèt menm, manzè pran m pou timoun ki ret avè l menm. Wè m ap janm ka ret avè w mwen. Wè kon frekan k ap pase w nan moman la, se poutèt m lakay ou a m ka ale menm. Bonsoir madame. Oh, bonsoir. Anfòm? Anfòm wi, gras a Dye. E silvouplè, Skilande pa la? Skilande? Wi. Skilande pa la non. Ou te bezwen l? M kwè m te bezwen l wi. E sa p ap deranje w si m poze w kèk ti kesyon? Non. Men, kisa Skilande ye pou ou? Skilande se zanmi mennaj mwen. Zanmi mennaj ou? M remake yon bagay ke m wè ou vin la pi souvan ke zanmi, ke mennaj ou an. Ou ka di m sa k fè sa? Paske li se zanmi mennaj mwen. Pa fè m bagay sa. Si yon moun zanmi mennaj ou, mennaj ou an pa vini jan w vini la, ou pa, li pa sèlman zanmi mennaj ou an. Ou mèt mete m alèz la, se m gon bagay pou m di w. Ay, Senyè. Mesye, vini men. Oh, oh. Sa k ap fèt la menm? Sa k gen la, Mistè Nòl? Se men. Tou gon fatig la menm. Pa janm pa fatige menn. Nan kisa w ap travay? Ah men ou konnen mwen nèg ap travay chak jou monchè. Yo! Ou wè tout tan ou pral lakay la menm. Ou wè m ap di w antrav antrav. Wi sa k genyen tou? Yo! Vrèman antrave a wi menn. Men nan ki fason? Ou wè m te anba vrèman. Anba m te yon ti jan malalèz. Men, tonton m nan al dèyè m, li mennen m lakay li. Men ok, an menm tan tou, w ap byen viv lòt bò a epi fonksyone avè w, bagay sa yo? Tout bagay alèz. Ou manje alè, ou bwè alè. Tout ba, a, bagay sa yo m pa manke yo. Men. Men kòman w wè zòn nan menm kote w mennen w an? Tout bagay yo alèz. E m gen pou m mennen w w ap wè tout bagay. Men, pwoblèm ki gen. Anben ok, mwen p ap ba w manti. Skelande se zanmi mennaj mwen se vre. Men pou m byen di w, mwen renmen Skilande e m vle pou m ta mennaj li. Ti ban m di w yon bagay. Paske lè m gade w, m wè w te ka ti nyès mwen, swadizan w te ka ti sè m. E ou gen yon mennaj ki zanmi yon moun ke w renmen. Waw, kòman w santi w? Kòman w ap santi w? E sèlman m gen dwa santi m pi, m plis renmen l ke mennaj mwen an. Ou plis renmen l ke mennaj ou an? M vle toulède. M di w yon bagay. Ou panse Skilande pral renmen w vrèman e l konnen w se ansanm avèk zanmi l? Ou panse l pral renmen w? An m di w yon bagay, ou jèn, ou ka timoun depi, e pa vre? Ou ka pa tèlman reflechi. Ou wè sa w fè a l pa bon. Ou wè si m te ou m ret avèk mennaj mwen sèlman. Imedyatman, si mennaj ou an prezante w yon zanmi ou pa sipoze pran l. Ou wè lòt la, l ap gaspiye w. Epi lè l fin gaspiye w, l ap fè mennaj la konn sa. L ap menm tonbe a fè fè krè ansanm avè w, l p ap pran w pou bon moun. Ou wè sa m di w lan? Retire sa nan tèt ou. Pa janm fè l ankò. Ou wè sa m di w lan la, l ap bon pou ou. E l ap bon pou mennaj ou. Lè w kenbe dinite w pou li ka tò. Antanke fanm, li pa bèl. Pou gon zanmi ki pou gon mennaj pou zanmi avèk yon nèg pou renmen l pou tonbe renmen l pou ap vin mache dèyè l pou ap bagay. Waw! Sa rele ti bouzen. Depi m antre nan kay la kolòn. Madan tonton m pa wè lòt nèg li renmen ke mwen menm. Kòman sa? Tonton m pa ka ba l pan kabann, li pa ka ba l bat chat, li pa ka ba l isit, li pa ka ba l laba. Men li pa ta sipoze fèt konsa paske si moun nan e madan tonton l e pou l renmen w kò l anndan kay lan la. E lè tonton vin konn sa menm? Yo, m twouve bagay la dwòl anpil menn. Manzè antre anndan chanm mwen menn san ke li pa mande oken pèmi menn. Manzè rive menn, ap fè de bagay avè m menn. Bourade m sou kabann nan, o lavi m. Manzè arive fè menm kadejak sou mwen menn. Manzè konyen m menn, m pa bezwen ba w. Blag w ap ban m la monchè pou ki bay serye. M pa t ap vin rele w la menn pou m ap pale chet avè w baz. Ou konn sa deja menn. Men ou pa tou pran libète w nèt, tou pran plezi w nèt. Se ou menm, sa w t ap fè nan ka sa? Depi fanm lan ban m tout sa m gen bezwen monchè, li ban m tenis lè m bezwen l, li ban m kòb lè m bezwen kòb m met nan pòch mwen achte rad mwen. Yo m ap tou pran plezi a nèt menn. E lè tonton w te vin aprann sa? Lè tonton m vin aprann sa mwen menm, anvan l gentan aprann sa, m gentan kite kay la tou monchè. Ou pa entèlijan non. Rastaman nou ye menn. Oh, m ap gentan kite kay la monchè, depi nan an premye, wè. An palan de sa menm, ou pale twòp, wòch ou a prete m li, poutèt fò m ta bay manzè yon wòch. Genlè tonton m pa ka, ou konn tonton m gwo nèg. Men, pita ou ta pase pran non. Sa m renmen avè w, wòch. Ou konprann? M konprann wi madam. Weskelande se pa m li ye, se neve mari m li ye. Sa vle di, m te ka plis Weskelande m dakò pou l vin la pou l plede ap manje w bagay sa yo. Lè m gade w, ou te ka ti sè m. E si m t ap fè pitit bonè, m te ka frè w. Tande sa m di w lan? Anben ok madam, mèsi anpil wi pou sa w di m nan, mèsi anpil. M ap repanse bagay yo On bèl timoun ou ye. E jenòm ou an m wè k te mennen la l pa lèd. On bèl ti gason tou. Kisa w wè nan Skilande a ki fè w renmen l? Reflechi tande demwazèl. Pa tounen la ankò dèyè ti nèg la tande. Ti nèg la pap bezwen w. Anben ok madam, mèsi pou konsèy. Anben ok. M ap repanse bagay yo. Pa di e mwen menm ki di w non. Sèlman met sa nan tèt. Pa retounen la nan dèyè Skilande. Anben ok, m ale. Anben pa gen pwoblèm. Kot sa la ki ta vle vin anfas mwen lan? Sèl ti Skilande a. Antouka m ba l yon bèl konsèy wi. Li pa dwe ap plimen avèk zanmi mennaj li. E pandansetan mwen menm m ka plimen avèk neve mari. Men bouzen gen bèl konsèy wi nan bouch li. Adye. Ou wè sa m di w la? M swete l ret antre mwen menm avè w tande frè. Prensip monchè pa Bon ti kote m konn bagay sa ap gen anpil chet nan kay la. Bon e mwen pou ta fè w lage monchè lè bagay la pral pete. Pa gen pwoblèm. Sa w fè la monchè. E pa gen pwoblèm non nou tou vire. Tcheke tout bagay. Ya n ap pale menn. Respè Ya ya. Mesye ooh Gad jan m di misye M avè madan tonton men M bliye di misye madanm li renmen m an menm tan Wòch la e pou yo 2 m genyen wi Gade non m jure w la M pa bezwen bay tèt yo pwoblèm. Tu penses que je suis stupide. Tu dois le penser vraiment. Que face à tout ça, je suis novice. Mais je l'ai déjà vécu avant. Je ne veux pas que tu t'approches de moi, même si je ne rêve que de tes bras. J'ai peur que tu éteignes ma lumière. Bonsoir. Je ne veux pas trop m'approcher de toi, même si tu me dis que je suis tout pour toi. Si tu parais me laisse dans la poussière. Bon, met mi anba kou. Skandè, ban m di w yon bagay. M ap pale ansanm avè w. Sa k pase w la? M ap di tonton m sa wi. Wè m te di w sa deja. Kèt menn. Kanpe la m pale ansanm avè w. Sa w gen la? Wè m di w sa. Poze w. Ou wè gen de bagay. Wi, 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 wi. Poze w. W ap goumen ansanm avè m? Poze w. Lage men m. Lage men m pou m pale ansanm avè w. Lage men m pou m pale ansanm avè w. W ap pran m nan kay la, w ap met tonton m deyò. Ban m di w yon bagay. Wè, ban m di w yon bagay. M te di w sa. Cheri. Kanpe la m pale ansanm avè w. Silvouplè. Ou wè m te di w sa, m nan kay la ansanm avè w. Ou se nèg mwen. Ou toujou, ou dwe sipoze toujou la. Kisa w manke k fè w ap mache nan lari a? Lè m bezwen w pou ban m plezi, chak jou m pa ka jwenn ou. Hein? Sa k ap pase w konsa a? E bò nòl la m t ale. Ki kesyon de bò nòl la? Kisa k ap pase w konsa a? Di m menm. Sa vle di lè m bezwen w m pa ka jwenn ou? M t al bò nòl la, m t al dèyè yon bagay. Wè ti fanm ou an te sot vin la tande, m pase l tande. M pa gen ti fanm cheri. Ou pa gen ti fanm? Non. Skilande m pa vle w mache nan lari a, Skilande. Cheri, gen de bagay fò m chache yo. Skilande please, m pa vle w mache nan lari a. Tankou la Se yon bagay m t al dèyè bò nòl la. Pou kò m m anvi w m pa ka jwenn ou Skilande. M te la cheri. Poukisa w oblije ap maltrete m konsa? Ou fè m, ou fè m, m gon jalou ki sou mwen m pa kapab avè l, e sa fè m ap frape w konsa. M pa t ap janm fè w sa si se te mwen. E pa anyen, Skilande please, m anvi w la nan moman an la, an antre anndan pou al fè l ansanm avè m, ou dakò? Silteple Skilande. Cheri. Sa k pase w konsa? Ou sot jwenn yon fanm? Tonton m ka parèt la nan pa pòt la. Ann antre anndan pito. M konn a kilè l ap antre. M konn a kilè l ap antre. Non, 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 nan lari a non. M konn a kilè l ap antre. On moun ka pase. M te di sa. Cheri. Kanpe la m pale ansanm avè w. Silvouplè. Ou wè m te di w sa. M nan kay la ansanm avè w. Ou se nèg mwen. Ou toujou, ou dwe sipoze toujou la. Kisa w manke k fè w ap mache nan lari a? Lè m bezwen w pou ban m plezi, chak jou m pa ka jwenn ou. Hein? Sa k ap pase w konsa a? E bò nòl la m t ale. Ki kesyon de bò nòl la? Kisa k ap pase w konsa a? Di m menm! Sa vle di lè m bezwen w m pa ka jwenn ou? M t al bò nòl la, m t al dèyè yon bagay. Wè ti fanm ou an te sot vin la tande, m pase l tande. M pa gen ti fanm cheri. Ou pa gen ti fanm? Non. Skilande m pa vle w mache nan lari a, Skilande. Cheri, Gen de bagay fò m chache yo. Please, m pa vle w mache nan lari a. Tankou la Se yon bagay m t al dèyè bònòl la. Pou kò m m anvi w m pa ka jwenn ou Skinlande. M te la cheri. Poukisa w oblije ap maltrete m konsa? Oh ou fè m, ou fè m, m gon jalou ki sou mwen m pa kapab avè l e sa fè m ap frape w konsa. M pa t ap janm fè w sa si se te mwen. E pa anyen, Skinlande please, m anvi w la nan moman an la, an antre anndan an pou al fè l ansanm avèk ou dakò? Silteplè Skinlande. Cheri. Sa k fè konsa? Ou sot jwenn yon fanm? Tonton m ka parèt la nan pa pòt la. Ann antre anndan pito. M konn a kilè l ap antre. M konn a kilè l ap antre. Non, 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 nan lari a non. M konn a kilè l ap antre. On moun ka pase. Prete m kle a m ouvè pòt la. Sa k genyen? E pa nèg mwen? M konn sa men prete m kle a. Kite m lè yon moun ap pase nan lari a l te wè m. Prete m kle a. Ou pè pou ti fanm ou an pa vini la. M pa gen fanm. Li p ap tounen la ankò non. M pa gen. Paske m sot klase l. Sa m sot di l yo la nan. Skinlande. Ay. Ou fè m, ou fè m gen ay, m anvi ba w kou menn. M anvi ba w kou. Lè konsa w fè m anvi ba w kou. Sa vle di w pa tande lè m pale ansanm avè w. Epi w toujou gon ti bagay w ap fè tankou se fanm. Ay! Ou wè w pral antre anndan la. Si yon vwazen ap pase ba l wè. Menm manje m te kite pou a m p ap ba w. M ap fè tout rès nwit lan. Anvan Maye vini la, m ap pran plezi m mache. Kay sa m gentan wè m p ap ka ret ladan l. Wi, ou p ap ka ret ladan l menm. Epi lwa m ap tounen w kon gogo nan dèyè w pa gen okenn kote w ap kache. Mache. Chaque fois que tu me laisses, mes larmes sèchent à la fin. Et quand tu m'abandonnes, moi je t'aime un peu moins. On a laissé notre chance. Oh, m te byen bezwen madanm. An nou chita la pito. Ay! Ay! Mwen la pran moso boutèy wi. Pou al chire dèyè m la. Ay, apre sa, sa k tonbe menm. Ah, pitit. Ah. Mwen rive lòt bò a. Sa m te di w randevou m te genyen mwen menm avèk Nòl. Pou n t al wè zanmi Nòl la. Mwen rive lòt bò a, epi m wè, m wè jenòm nan. M wè jenòm nan, Nòl te vin al depoze m nan wout pou m al lakay mwen. Mwen retounen, mwen pran nimewo, bagay. Aksepte avè w? Mwen pran nimewo l. A, nou fè kapris toujou. Men m vin jwenn ke Yon jou m pull up kay nèg la an bout bèt. E serye wi. Nou kraze kay madanm nan la. Pito m te kraze l olye m te jwenn matant mari matant li m tande madanm tonton l. Sa l di? Ah fi a kraze moral mwen anpil wi. Kraze moral mwen. Fè m konnen èske m wè l ap. Bebe. Mon amour. Sa w fè la? M pran ti kanpe. Mwen m santi m kouche twòp. Anba a la m bezwen desann. Bon, m panse w p ap soti jodi a wi. Non fòk m al anba ou konnen m gen kèk bagay pou m al aranje anba. E yon bagay m te vle di w cheri, m wè w pa janm di m anyen. E Silandè pa ba w pwoblèm nan kay la paske depi lè l vin la a m pa janm tande ni w di m li pot move jan nan kay la ni anyen ou pa janm di m anyen. Kòman w wè l èske w wè li respekte w? Sa m te di w la èske tout bagay pa mache kòrèk? Cheri, okontrè se mwen ki te konn pale pou Silandè, si Silandè te fè w bagay ki mal, mwen t ap Mwen t ap di w. Se paske l pa fè anyen ki mal ki fè m pa di w anyen. Ou wè mwen menm lè m ap jije konsyans mwen si m te fè Skilande pa t vin la, m t ap regrèt. Paske Skilande se yon bon timoun. Li fè tout sèvis mwen byen. E pa gen anyen m mande pou l fè pou mwen pou l pa. Bon pou m avèk zanmi mennaj mwen bagay. Sa Fina m te gintan di w sa. Se nonl ki te prezante w li, pa vre? Wi men e nèg pam nan. Wi. E bèl gason wi m renmenl. Ou gintan wèl, e pa bèl gason di bo gason. Ou gintan wèl, ou damoul, ou bayl ou sesit li pa vre? Eske nan tèt paw pat reflechi ou pat gintan wè sa pa tap bon? Ou wè se mennaj ou ki prezante w moun, ou pa menm rekonèt moun nan menm, ou gintan damou, ou pral nan pisin nan avèl. Wè pou m byen di w, menm si se pa lakay li, menm si se nan yon raj oubyen nan yon vye bout machin, m ap flanbe kanmenm. Men li. M ap pran yon bagay kanmenm. Non, sa madanm nan di m nan se verite. Mwen konprann sa l di m nan, men mwen menm, oh, non, m pa ka kite ti grenn sa ale, fò m pase l bò dan m. Menm si e ti grenn nan k dènye ti grenn nan. Fò w chanje, baz, fò w chanje. W ap jwenn yon moun ki fè w pi mal ke sa, baz. Skilonn lè w pa la li menm ki pran dlo pou m benyen, dlo pou m fè manje, Ata veso Skylander lave pou mwen. E kounye a w kwè m vin plis alèz ansanm avè Skylander ke menm bèl li m koze. Men, kisa m te di w? M pa di w konsa ke timoun sa yo se seri de timoun yo respekte moun anpil, yo p ap derespekte granmoun. M te di w ka depi l te vin la l t ap itil ou anpil. Èske kounye a l pa itil ou, ou bezwen dlo a, l al chache l pou ou. Ou bezwen lave veso a, li prè pou l ede w. Men, sa w panse kounye a? Ou santi w alèz? M pa t panse si l t ap menm jan ansanm avè w. Kòm s on moun ki trè saj ou ye. Ou respekte moun, ou gen bon jan. M pa t panse si neve w la t ap konsa. Men m te di w sa, cheri. M te di w ke mwen menm, fanmi pa mwen, se pa e seri de moun m p ap ba w manti. M konte sou yo, m kwè nan yo, e m ka viv bò kote yo tou. Menm si w p ap jwenn tout menm jan non, men w ap jwenn 50 pousan ladan yo kanmenm. M byen kontan e m ap di w mèsi dèske w t al dèyè neve w la vin met nan kay lan pou w te ka fè sèvis mwen yo byen pou mwen. Bon, ebyen, swiv pou wè kòman l ap pati ansanm avè w, si l ap toujou kontinye menm jan. Ou konnen jan kòman lòm ye. Wi, kòmansman yo toujou bèl. Paske nan kòmansman w toujou jwenn sa, men m pale ansanm avè l tou, mwen di mwen se yon nonm ki pès anpil. Si l pa t fè sèvis mwen byen, tout sa m te mande l, li pa t fè yo pou mwen, li pa t ap ka la a. M konnen w pès, wi. M konnen w pès. Sa wi, m konnen w pès. Pa pès tou menm. Baz, ou pa t sipoze te kite se matant ti nèg lan ki te pou te di w sa w te sipoze te wè sa. N ale zòdè baz. Ah, m ap flanbe kanmenm. Ann ale Sent Nitouch. Sa k te di w pou te mete menm pantalon avè m? Epi cheri, m ap soti m al anba epi m ap vini vè talè konsa. Vè talè konsa. Epi ok m ap tann ou, wè mwen sèl ki la, pa kite m pou kò m. Dakò cheri. Dakò bebe. Pa bezwen chagren dakò? Dakò ma. Epi tou si w kwaze Skilande, di l mwen la ankò m tande, paske l fè twòp tan deyò. Dakò dakò dakò. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò mon amour. Pòte w byen. Ya. Dakò bye. Waw. Yon bagay ke m di men. M di m gen kran pou m di ma, kòman fè l t ap sispèk? A kwa l ap sispèk? M di Maes Splendè fè tout sèvis mwen byen. E ti tonton sa ka bay sèvis vrèman. Li ban m sèvis. Waw! Men, an pasan, m pa manke pa bouzen. Bouzen anpil wi. Pou m gen kran pou m ap plimen avèk neve mari m. Waw! Gad on fanm! Se pa fòt mwen tou. Se Mayè ki koz. Dayè, lè m ap mande pou l fè bakchak pou mwen, l pa vle, pran kabann bagay sa yo pa pou mwen yo. E ou deja konnen Skylander mwen menm tout sa m mande l li fè yo. Aprè lè m te fin fòse l la fè tout afè m pou mwen. M pa wè rezon ki rezon, sof ke m ap toujou rete an silans. M pa t vle pou l konn sa pase Mayè ki fè tout bagay. Mwen, m pa vle pèdi Mayè. E Skylander pou jan l ban m bagay yo, m p ap vle pèdi l. Antouka, n ap swiv. Leve m nan dòmi la. Ay pa la, leve w nan dòmi a. Ou vin ba w zen konsa, ou konnen zen sa ka bay anndan tèt Karola. Talè vin kraze anndan tèt la. Ban m ba w zen non pitit. Ou konnen dam ki rele Princess Daph? Princess Daph? Ay pale, pale, pale. Talè, ban m di w, Princess, m konnen w Princess Daph, men m pa konn si se de li, de li ou pral pale m la. Talè, lè fin w ap di m ki Princess Daph ou konnen an. Yon dam ki rele Princess Daph. Matant mwen ki sot ban m zen sa pitit. Tank mwen manke touye m. Princess Daph, mari l lan di konsa, l ap vin avèk yon neve l nan kay lan. Princess Daph di non! Piga mari an mennen neve a nan kay lan. Kon neve vini, Princess Daph ap plumen avèk neve a pitit! Kòman sa? Talè, Princess Daph mwen konnen an, se, se ma, se madanm tonton Zanmi ti nèg ou tande m t ap di w mwen renmen an. Ou sonje ti nèg m ap di w mwen renmen men e mennaj mwen an ta pral prezante m li an. An men ti nèg sa se matant, se se matant li kòmsi matant pa alyans paske li ansanm avèk tonton ti nèg la. Ebyen se dam sa m ap pale w la menm. E li k t ap fè m lamoral la wi. Chache zèp talè talè. E li k t ap fè m lamoral la wi Rose. Ou pran nan princess la bò katredal. Tèt chaje. M te kwè an li t ap fè m lamoral pou l jwenn baryè lib li menm. Depi w di m, depi w di m lè m pa la ki bon moman ale, mwen. Yon machin kondi, oubyen yon bisiklèt. Hein? E lakay la. E lakay la? Li pa janm soti? Li toujou la avè w? Li ba w manje, li ba w bwè, pa vre? Bon, dakò cheri. Mwen va achte yon bisiklèt pou ou, tande. Mesye, gad on zen. Kote w soti avèk pawòl sa w vin di m la? Li ka goute nan siwo a, ou pa ka goute tou. Ah men swè sa, ah, li pap bon pou li non, m ap flanbe kanmenm wi. Woy, zen sa a bon. Angèle t ap fè m la moral. Oh, ou pa dwe renmen ansanm avèk, kòman? Ou pa dwe renmen avèk zanmi mennaj ou, sa pa bon, se yon jèn fi w ye. Epi l t ap, epi e li menm sa, talè e li menm sa l ap fè la li menm? Bon, siwo a Bon li menm li pi mal pase m wi. Men mwen al nan lanmè a baz. Li pi mal pase m wi. Mesye, gade de zen. Neve mari l wi. Premye fwa w tande sa ou menm? Men zen. E ou menm ki anvi plimen avèk zanmi, zanmi mari. Non, li pi mal pase m. Li pi mal. Pi mal pase. E kòmsi li vin sòti matant ti nèg la pa alyans wi. N ale baz, e zen sa yo te vin ba ou la. Non, m poko janm ka sezi konsa. M poko janm sezi konsa non. Premye fwa m tande yon istwa konsa wi. M poko ka sezi non. Mesye. Men zen. Dam sa gen kè vre baz. Kòman lap fè gade poul wè neve sa sou vant li gen kè. Tonnè boulem fanm sa son ze mèkredi li ye li pa fin plen. On ze mèkredi li ye wi. Ze madi yo fin plen. Tèt chaje. Nou tande pitit. Tèt chaje. Tu penses que je suis sans cœur. Tu te dis que je suis froide. Je me protège parce que j'ai peur. Je protège juste mon cœur. Chak jou m wè w ap jennen m pou nou soti, pou nou soti. Mwen m pa konn ki bò m pral avè w. Mezanmi bon bagay. M ap mache ansanm avè w ap kouri kote w tankou se yon vye bourik, tankou se yon nèg mòn. Kijan pou m fè pa kouri? Fè bagay la. Ou ansanm avè m nan yon lari. Ou poko janm gen mennaj menm? Ou tankou se yon moun ki poko donte. M pap janm ka donte pou ou. Paske ou deja konnen si tonton m vin la l pa wè nou epi li pase la men l wè nou kanpe la. Mete pou tout kote tonton ka pase. Tout kote l ka fè. Depi w wè m sou kote ansanm avè w, tonton pap ka pase la. Wè, sista. Fòk ou ka rilaks toujou. Bagay sa gen lè pou nou ba l vag. Ann bay bagay sa vag man. Ou pa kòmanse pou nou bay vag. Sa w t ap chache a dja w jwenn li. Ann al lakay nou, ann ale, ann ale, ann ale. Chita fè foto. Mwen menm ki pral chita. Ou ka fè m tounen. Ou fè makak. Pandan se tan w ap fè makak la mwen menm, m vle rilaks. Ou menm ki te va fè vant ou mako yon bourik ou pa pale. Epi mete w byen, mete w byen, ranje w byen, epi kenbe m byen pou n fè sa n ap fè a. M pral fè bèl ti pòz foto, m ap sere yo, mayè p ap wè yo. Ou tande sa m di w lan? Ranje kò w! Gade m, se pou de pou mawozo la, mawozo, mawozo la. M ap pran pòz pou tonton w e pou tante. Gen bagay w ap fòse m pou m fè m pa konn dakò yo. Epi fè figi w pa fè figi w di non. Li pa bon pou mwen non, si se nèg ou marye. Sak di w li pa sak di w li pa okouran de bagay sa? E ranje w figi w. Hein? Ranje kò w. Ay. M pa ka fin alèz nan bagay sa jan w vle l la ay. Ou tankou son moun ou sou sa w sou sa. Ou tankou yon moun ou sou sa w pa sou sa. Ou soti pou fè m dous nan kay la. E pa konsa l ap ye paske fò w konnen tonton m si l aprann sa l pap bon pou mwen. Li pap bon pou mwen. Ou poko arèt de bagay toto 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 sa. Ou poko alèz toujou? Kijan pou m alèz la? Bon se nou n ap pase la lè n ap fè diskisyon. Ou pa konn. Kote nou ye a pa gen moun ki konnen si pa twoup mari, pa gen moun ki konnen si li mari, mari, mari. Kite m pale avè w tou. Jis ki kote m vin avè w nou raje byen wi. Poukisa w pa kite m pale avè w tou? Kisa w gen pou di m? Oh poukisa w chita ap fè bri a tou? Kite m pale avè w. Pale. Ou pa konnen si tonton m vin aprann bagay sa ni nou menm nou ka pèdi la. Chak jou ap di yon sèl bagay aprann, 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 aprann. Sa m te fè w. Men fò w poze w sou bagay sa. Sa w t ap chache a deja w jwenn li wi. Kisa m jwenn? Hein? E pa vle w te vle m fè l avè w, m pa fè l avè w, dja chita trankil. Ou pa dwe ap envite m soti. M te mèt fè l demi, demi fwa menm. Si w pa t bezwen m kole nan dèyè w, lè w t ap fè l, lè w t ap fè l a men, ou pa t ap fè l dous pou m te bay. Anplis, se kò w, kò w ka chita. An nou pa bay sa, mwen p ap tann ou di tonton m sa, e mwen menm ankò k ap di tonton m bagay sa. Ebyen, ou M ap di l e ou k ap enmède m. Ou sanlè mouri. Ou sanlè mouri. Sa k ap tiye m? Mwen menm a pwòp men m k ap touye w. Enben lè sa a w a di. M pa ta vle pèdi w, m pa vle pèdi w. Ou sòs ki nan tè a. Kijan w ye madan Nòl? Madan Nòl? Madanm? Kòman madanm Nòl la? Madanm mwen? Ya. Ou gen mennaj kounya Stanley? Oh, jan m wè nou ye la. Gad jan matant, gad jan matant alèz a yon neve papa. Ban m di w yon bagay de mwen menm. Hey! Gade, gad jan matant alèz a yon neve konsa. Premye fwa w wè sa? Hey! Oh, premye fwa sa m wè sa dan listwa. Jan nou ye la, ban m tire yon foto pou nou. Hey! Ou genlè fòl! Kòman ou pral tire foto a? Jan m wè nou ye la, nou merite foto wi. Ou pa konnen si nan dèyè neve m ye? Kè m di w yon bagay. Ah, nan janm ni ou chita, jan w chita nan janm ni. Tu penses que je suis stupide. Tu dois le penser vraiment. Sa k rive menm? M pèdi kontwòl linèt ou pa ba timoun, sa k rive menm frè m? Monchè, ou konnen, nèg ap vire tèt yo. Ok, ok, ok. Sa k fè m pa ka wè menn. Se kote w la m ta pral la wi menn. Kòm m wè w la. Bon, vrèman, e soti m ap soti la, ou konnen m gon aktivite m t al regle la, men ou te bezwen m? Ya, m te gen yon bagay pou m te pale ansanm avè w menn, de Spilande menn. Paske ou konnen piti a nou pa kab gade l nan je konsa. M te tcheke yon moun ki te ka jere yon djòb pou misye. M pa konnen paske m te di se ou menm. Nan moman la se ou k granmoun li paske se lakay ou l ye. Anben, je w pa mouye ditou madam. Sa se neve mari m li ye cheri. M ka chita jan m vle avè l, m ka alèz avè l. Sa k di mari m pa la? Mari w la konnen? Mari m la cheri. Kote mari Princess la? Mari Princess la! Ah m pa wè l la. Oh! Jan nou ye ah non retounen. Retounen bay ti pòz la. Sa w genyen? M pa ta ka madanm ou cheri. Poze w, poze w. Gade, ou wè non l? Ou menm m poko sou ba w, m poko sou ba w. Jan nou te ye la, m poko sou pawòl sa. Men, madam nan se madanm tonton wi l ye. Oh, sa merite yon pòz foto. Men jan m te chita. Tonton m pa t di anyen. Oh, w ap fè foto. Fè foto a. Wè si w pa bezwen kraze telefòn ou an. Lage! Lage madam! Wè si w pa bezwen kraze telefòn ou an. Kontwole w! Kontwole w madam! Kontwole w! M p ap pale avè w. E ou menm? Ann ale. Matant ann ale. Ou menm! Ou menm! Mwen konprann ou. Ann ale. Paske m te tcheke yon moun men m te ka jwenn yon pou Spilande m pa konnen. Paske ou konnen nan moman la se ou granmoun li. Paske m te di fòk mwen pale ansanm avè w anvan pou m konnen èske w ap ka fè misye al jwenn mwen. M pa konnen kòman w ap jere sa. Bon, vrèman, m te kapab voye Skilande al jwenn ou vre. Men w konnen, Skilande fèk vin lakay la, ou konprann. Timoun nan fèk vini, epi timoun nan te nan yon fason ki pa t rete l byen, ou konprann. Sa di m te jis vle pou l te kapab pran kò l avan epi pou nou te kapab mennen l nan ti aktivite. Men si toutfwa ke li jwenn yon travay ki kapab ede l, se pa yon travay pou te di w li pral redi twòp depase jis. M p ap gen pwoblèm, m ap voye l, m ap voye l pou ou paske lakay la e pa anyen l ap fè. Ah enben ok pa gen pwoblèm. Travay la pa si tèlman yon travay ki di non. Paske ou konnen, Spilande se neve m li ye, m pa t ap janm al mete nèg la nan yon bagay m konnen li pral redi twòp. Wi vrèman, wi vrèman, e sa. Ay fò m jere sante nèg la tou. Ou konprann? Enben, e. Matant ou? Madanm ni pou di. Demwazèl, sa se madan tonton m. Sot la. Kiyès ou wè ki bay kalòt la? Ou menm nan deplase w la. Oh! Deplase w la ou menm. M di w sa se madan tonton m li ye epi w derespekte l. Madanm tonton. Fanm ou li ye ou vin bay madan tonton la. Ou pran moun pou egare. Gade m ka bay demwazèl la yon sèl souflèt wi. Banm pale ansanm avè l. Ey fout! Kiyès wap bay souflèt la? Deplase w. Ok map tire foto m cheri. Pito w al avè m pou m pa. Map tire foto. Ou wè se pa poutèt non l. Poutèt non l. Ou mèt ann al avè m. Ou mèt kite m al ansanm avè l. Non. Ou mèt kite m al ansanm avè l. Ou ye nonm mwen alò. Sa tout tenten mesye. Ou pa wont. Nonm mwen. Ou pa wont. Ou pa wont. Neve mari w wi. Neve mari m. Wi li neve w pa alyans wi. Sa l ap manje a mari m manje l. Sa l gen nan janm li an e li mari m genyen. E wè. Sa n gen pou n fè menm? M ap rele w epi w ap ban m bri lakay la. Ok, w konprann? Pou m konnen. Ok, wi, an palan de sa, freo, gon bagay m te vle di w. Pale ansanm avè m. Paske w konnen tout sa ke ou pa konnen, yo toujou di pi gran pase w. Egzakteman. Ou konnen men m gen madanm mwen k ap ban m pwoblèm lakay la anpil, anpil, anpil. Ki jan de pwoblèm konsa? Monchè, mwen ak madanm mwen nou ansanm, men se yon fi ou konnen ke m renmen manzè anpil. M renmen l anpil. Gen de bagay tou m pa ta vle pou m fè l yo pou l pa panse renmen m pa renmen l pou sa. Men, gen yon fason ke m wè l ap fonsyone ansanm avè m, sa vin fè m santi ke lè ke m maltrete l, li santi, li santi l ap santi l plis alèz. Kisa w konnen? Lè m kouche avèk madanm mwen, yon sèl bagay ke m kenbe nan tèt mwen. Sa se yon konsèy, kòm se frè m ou ye, m ap jis esplike w li. Pa gen pwoblèm monchè, pale afè w. Monchè, madanm mwen tout tan l gen yon kesyon de batchat, pou m ap ba l pran kabann ou men. Bon, yon seri de bagay l ap di m men, bagay pou m maltrete fi a. E ou konnen mwen menm, m se yon nèg ki pa renmen maltrete fi, ou konn sa. Fi a se sa l ap plede di m fè l, ou ba l batchat, ba l pran kabann pou m kraze l. Kòm se ou menm ki pase la ou wè m ansanm avè Skilander ou vin ban mwen l kòm nonm, m pran l pou nonm mwen. M ta swete w ke pou ta jwenn mari m nan pou ta di konsa move mari m la plimen m. M ap fè l, m ap fè l, m ap fè l. Ou poko konn kiyès ou ye tande baz. Ou poko konn kiyès ou ye tande. Retire men w tande. Retire men w tande. Ann ale tande. Ou pa al met bagay sa devan tonton mwen. M ap di sa menm, m ap di sa. Depi ou pa ban m nan siwo a, m ap di sa. Je w pa mouye ditou non ou menm. Gade ta fi a. Hey! Tèt chaje, Rose te gen rezon. Uhmm. Rose te gen rezon. M pral bay Rose ti tèt zen sa. Talè freo, talè. Talè, talè, talè. E sa w rele pwoblèm nan? Oh. Ah monchè frè, ay pwoblèm pou m twouve l. Si ke w renmen moun nan e w ap pwoteje moun nan, moun nan pa konprann sa sa vle di menm. Freo, ban m di w yon ti bagay. Nan afè relasyon, pa gen afè pwoteje. Ok, m ka konprann moun nan se madanm ou, men se li k mande w li baz. Si se konsa l ap santi l alèz men. Freo, ou sipoze alèz nan relasyon avèk madanm ou men. Freo, fi an e madanm ou li ye, m ka konprann. Ou pa pral fè l yon bagay ki ou konnen ka pral pote l mal, men se li k mande w li. Ou oblije fè l soufri baz. E si l jwenn yon lòt moun k ap fè l pou li, apre se ou k pral kriye zanmi. Ke jere relasyon baz, sa pa pwoblèm men. Bon, vrèman, ou wè sa w di m nan? M konprann ou vrèman. M konprann ou, konn sa k fè m konprann ou? Paske si se moun nan k ap plede mande m li, plede mande m li vre m sipoze fè l pou li. Egzakteman. Sa ka vin pèmèt vrèman vre moun nan vin m renmen l, m renmen l epi m vin m arive pèdi l menm. Egzakteman, konnen ou pral di si w te konnen, men anvan si te konnen an vini, jere sa freo, pa m p ap dakò pou pèdi madanm ou menn. Yo, jere relasyon menn. Bon men nou konnen m gon ti pwoblèm k ap kraze l pou nèg. Gon ti pwoblèm fi a pa konprann sa men nou konnen menn. Pa ti a ti e. Ou wè nan fè stupid ou wè sak rive? Kounya ou menm m ta bezwen konnen, m ta bezwen pou di m kisa w pral di, kisa w pral di tonton m ou menm? Ki kòman kisa m pral di l la? Li wè se la rekonèt tonton w li rekonèt mwen? Si l rekonèt tonton m? Kounya se ou menm wi ki al nan mennen moun lakay mwen. Ki fè tifi sa ka jwenn mwen nan lari pou l ap fè Chak jou w leve, chak jou w leve nan kay la, on soti soti, m di w non m pap vin la. Ou tande sa sot di la? Ou se nonm li. Sa vle di se sak fè w pat vle soti ansanm avè m nan lari an. M se nonm li, pa vre? Kiyès ki te fòse m vin la? Kiyès ki te fòse m vini la? M bezwen, m bezwen soti ansanm avèk nonm mwen, m bezwen Ah ben ok, kounya lè sa tou rive nan bouch tonton m. Ou menm ou pral di l kijan nou te fè vin sou palkè a la san ki. Ebyen pa gason eske nou pa ka jwenn avèk demwazèl la pou di l pa di anyen? Apa l di se nonm li ou ye, ou pa ka pwopoze nonm li ou ye pou efase foto sa l te fè ou m pa konnen. Li ka gentan fè foto, si l fè foto pou efase pou bagay. E sak di w li pa gentan al moutre tonton m li? Al chèche jwenn li, li pap gentan al fè sa. M di w ret nan wòl ou. Bagay fatig ki ap maltrete m konsa menn ou konnen menn fò ta di depi m wè m avèk fi a nou sou kabann nan menn m pa ka dire anpil non papa m pa konn sak fè m sa non menn. Monchè freo sa pa gwo pwoblèm monchè se lè ou vin sot travay fè fi a fè bon ti ji grenadya pou ou konprann baw bon ti masaj menn. Sa m di w lan epi ou sipoze ba madanm ou tan frè. Yo si se yon 2 jou travay wap pèdi pou fi an, pèdi yon 2 jou travay ya pou pran kòw menn. Jere relasyon baz. Ebyen m pral jere sa wi freo. Ou wè bèl konsèy ou banm la. Yo sa m di w lan e frè m ou ye menn m pap janm dakò pou pèdi madanm ou baz. Dakò e m konnen gen aktivite ke m pral regle. N ap pale sou sa e m pral pale ansanm avè Silander epi m ap voye l jwenn ou. Pa gen pwoblèm m ap kouri kote la m pral gen yon bagay nan men. Ebyen ok dakò dakò n ap pale. Pa gen pwoblèm freo. Ya. Epi m di w sa e gason e fòk je w chèch. Tande. Ann ale. Ann ale. Kounya poutèt sa se ale ou gentan kraze relasyon an. M wè w soti pou fè m mouri. Ki an mouri an? E si gen pou mouri se mwen k ap touye w. Sa k di ou menm nan? Ou pap ka ou pap ka mouri paske tonton deja pou ou. Li deja pou mwen? Se si bagay la pran lari se ou k mete l nan lari m ap touye w men ou pap mouri. Nan ka sa l pa pou mwen. Bagay sa m di w fò w poze w sou li. Kilandè ti bagay sa pa ka fè kò w sote. Dayè demwazèl la deja di konsa se nonm li ou ye, chache jwenn demwazèl la epi dja tout bagay fini. Ann ale. Gade, gade kòman ou fè bagay la mal pase. Face à tout ça, je suis novice. Je l'ai déjà vécu avant. Je ne veux pas que tu t'approches de moi, même si je ne rêve que de tes bras. J'ai peur que tu éteignes ma lumière. Je ne veux pas trop m'approcher de toi, même si tu me dis que je suis tout pour toi. Si tu parais. Kèt mesye, kote kote m pral jwenn madan Nòl la? M pa ka mande Nòl pou li. Paske Nòl pral mande m sa pou m fè. Jan manzè ap pale la, pa ta vle pou manzè gentan montre tonton m. Oh, kèt men, ou devin. Kèt. Oh! A kote la? E ou m t ap chèche la wi. Mwen menm tou. De je kontre manti kaba. Ann chita, e ale m ta prale. E m te bezwen w poukont ou pou m te pale sa avè w. Ou jwenn mwen poukont mwen. Sa w t ap fè ansanm avèk madanm tonton w lan la? Madanm tonton m nan? On bagay wi m t ap tann avè l ansanm avèk. On bagay ou t ap tann? Jan m te wè w t ap tann li on bagay ou t ap tann? M pa vin sou tripotay avè w. M pa nan tripotay. Anvan w te wè m te foure m sou ou a, m te gentan gen tout videyo, tout foto m te vle pran. Ebyen w wè ou menm tout sa w ap, tout sa w t ap di yo tou mwen m te gentan la ba yo tou pou m t al kouche. Oh! Sa se ou menm ti cheri. Sa se ou menm. Si w se, si w gen grenn nan mouda w vre, rele non l. Mwen menm ki pou rele non l. Si w se gason vre w ap rele l. Sa w panse? W ap rele l. Dayè m pa gen afè ti cheri. Tu me blesses, moi je pleure un peu moins. Chaque fois que tu me laisses, mes larmes sèchent à la Kounya papa m kite m pou kòm. Kounya wa gade mwen kit mwen. Non, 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 non. M pa gen a pèdi. M pa gen a pèdi non. Mwen menm m pa marye avèk Nòl. Mwen pa fiyanse. Yo di w marye mwen? Oh non, non, non. Tann pou wè kote m ap vini. Wè matant ou an, li marye a tonton, pa vre? Ou menm ou se neve l, tonton pran li mete w nan kay la. L ap ba w manje, l ap ba w bwè, l ap abiye w. Epi w pa wont w ap koupe madanm ni. Si w vle rele Nòl, rele Nòl, m pa gen a pèdi Nòl ap kite m, m ap jwenn yon lòt pi devan. Ki kaka w ap di m la? An men sa se nan mouda w cheri. An men si w wè sa. Sa w ap fè deyò la pou kò w? Kot papa w? L al travay? Epi w ret deyò, w pa t ka vin jwenn mwen anndan an? Gade eta l fè kò l. Ann al benyen tande. Sa w ap gade la a? Li k kite telefòn nan nan men w? Bon, si yo te pase yo pran telefòn nan nan men w. Ann ale, ann al benyen pou retire w nan eta w ye a. Tout bagay pral fini pou ou paske mwen m pral di tonton sa. M ka fè w de pas kode pou m nan bagay sa w ap di la. Ou konnen m avèk madan tonton m? Oh cheri, m gen tout videyo yo la wi. M gen tout la wi. M panse yon lòt bagay ou t ap vin di m wi. Oh! Non, m di w sa, si tout sa m vle, ou pa vle ban mwen, tout jan m ta vle w ye, ou pa vle konsa, anben w ap oblije. Ki tout sa w vle la? Achte yon machin ba w? Non cheri, sèlman pou koupe m sèlman. W ap koupe m lè m vle cheri. Chache yon manchèt ban mwen m koupe w an. Mwen bezwen fè kò m. Ah e sa w di? An m pral kot tonton kounya mwen menm. M pale w. Sa pou fè m? Sa k pase w? Kisa w k pase m? E tout brisson m wè ou vin ap fè devan lari a la? He, e alò? Sa w vle m fè pou ou? W ap fè rasis? Sa w vle fè pou mwen? E kounya m tande w ap pale, kounya. Di w tout sa, tout sa m ta renmen w fè pou mwen? M t ap renmen tande w wi. Anben oke. Kounya nou ka antann nou. Ou konn sa w ap fè? Ton Mamich. Anmwe, anmwe o. W ap mennen m lakay ou lè w vle pou nou koupe jan nou vle. 1. E kòm m tande swadizan madanm tonton w lan sa k ap plimen avè w la, di m konsa. Ey, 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 poze w, poze w, m ap pale, m ap pale kounye a. Kòm m tande l ap di konsa ke piga m met pye m lòt bò a, l t ap fè moral mwen, m pa konn se moralia, moralis, moralio, m pa konnen sa l ye a, e m ap pase nan boul figi l ansanm avè l. Sou latè. Vle Mimi? Bon, pou m pase pou m al nan chanm ou an pou n al koute. E m ap fè gwo kout alsiyis nan tèt li, nan boul figi l la, nan de zòrèy li pou l tande kout alsiyis mwen. Sa w pale konsa? Non, sa se talè, sa se bagay mwen. E pou bagay sa w Sa e kondisyon pa m mwen enpoze w. E ou menm si w pa vle, w ap fè chwa w. Swa mwen di tonton sa oubyen ou pran tout kondisyon m cheri. Sa pran tout kondisyon m. E nan sa w bezwen antre avè m la? Save? M pa konn sa non. M pa konn sa non. E dlo w vle m renmen avè w? Wi. Gade kò nou la tande. Gade kò nou la. Anben ok mennaj ou. Oh non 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 mennaj mwen sa se nan bouch wap dil banm bwè la cheri. Kounya wap tou banm met nimewo a pou rele mwen lè w vle pou ekri m lè w vle e pa gen bagay pa gen bagay pou wap fè stil kounya se mwen pral fè e pral fè stil sou ou. Cheri. Bebe, ou fè vini. Oh. M ap prepare yon ti pen. Ah, m gentan vini, cheri. Men pen m te gentan prepare pou ou. Ok. Ou wè manje pen an? Tu penses que je suis stupide. Tu dois le penser vraiment. M fatige. Tèlman tout m fatige tou m pa ka monte chodyè non mwen menm jodi a. Manje pen an non cheri, ou lave men w deja? M ap fè sa cheri, mwen dispoze a w. Enben al lave men w. Antre nan douch la al lave men w pou w ka vin manje pen. Fè sa rapid, pa kite l frèt. Dakò cheri. Dakò. Moun bèl li ye visye li ye. Map fè yon kout pou li nan chanm li. Men bagay sa m ta swete senpleman m pa tande bagay sa yon ti jou. Ou pap tande l cheri. Anben m ale. Ebyen dakò, m pap wè l ankò. Dakò. E pa yon antrave m antrave. Men kounye a men ti dam nan vin ap rele m nan lari. Bagay non l pa konnen. Men kounye a l di m li pral antrave m a tonton m men l ap fòse m pou fè bagay sa. Talè tonton m pral manje m nan kay la. Men kounye a m pa ka. Ala fanm bèl tou papa, vle di map fè pen pou li. Gentan fini bè. Kòman w te pase jounen an la byen? Hein? Pase jounen an byen? Ah, pa tèlman non, ou konnen. Gen twòp bagay ke m te vle bagay sa k fè m pwomèt. Talè. M pa ka fin di m pase jounen an byen. M pral pran ji pou ou, m ap pote sa pou Bèlin nan tande. Dakò cheri. Men ji a. Mwen ti ji sa w. Bebe, m gon bagay m vle di w cheri. Kisa l ye la? W ap manje kounya cheri oubyen pou pale tou? M antrave. Men kaka mesye. Men kounya men madan nòl. Madan nòl. Men madan nòl ap mache nan bouda m. Lanmèd, mesye, si Nòl aprann bagay sa. Wouyy! Men kounye a men l di m li pral di tonton m bagay sa konsa. Ti dam nan fòse m avè l. Nan ka sa a la, m pa konn sa m ap fè. Sa k pi mal la, l di m konsa l ap pase avè l. Nan boul figi matant mwen, li pral plimen avè m. Sou kabann nan, l ap fè pou alsiyis nan tèt li. Ah. M tèmine kòm m fin la pale de sa. M fin manje cheri. M fin manje. Ou pa wè lòt la, li kouche kouche l sou do anndan el pap fè de bwè l leve l nan ti ri. M pa ka di nou anyen mwen. Kòm se pou nou menm nan. Epi mwen kout te pou li pou nou ale. M genlè di l sa la. Non kot ansanm avè w. Sa ki vin. M pap fè ankò non. Deja sa fè pou la vre. Non. M sifi pou ou wi. Mwen non pa manje anpil. Kwè m bebe. Alò èske nan kote li poko vini? Li pa la? Se mache chache pa dòmi sot. Mande nòl sak te voyel vizite m lakay la. Wap vini, vini ou menm sèl. Dyab. Kèt, nan ka sa la, al lakay la matant mwen ap konnen jan m met bagay sa nan lari. Kèt. Kounya la m pa si pou m ta fè anwo, si pou m ta fè anba. Nan mitan, Bondye ou konnen Senyè. Dam nan fè manje non, jodi a. Ati sa kite m dòmi. Nan. Nan prale pote yon bagay pou nou aprè midi an. M santi m al nan nòmal mwen. Chalè a rèd. Chalè a vrèman rèd. Anpil. Fin manje avan? M ap pale, ou k ap pale, m ap koute w. Bebe, men sa m vle di w cheri. E, ou konnen vrèman m te vin soti m t al dèyè Spilande. M te vin mete l la. Men ou konnen m te di w li pa t ap fè tout tan la, pa t fè anpil tan la. M te gentan di w sa deja. E, m sot ap pale ansanm avèk frè m nan la, frè m nan di konsa, l ap gen nesesite l bò kote pa l. Just, m pale ansanm avè l, m di ke m ap voye l ba li. Pou sa menm? Wi, m ap voye l ba li paske genlè gen kèk bagay ke yo pral jere ansanm. Epi anplis tou, pa gen pwoblèm. Kòm li vle pran l, m ap ba li. M ap ba li la la. M pa dakò non. Ou konn sa fè m pa dakò? Imajine w, Skandè la, dayè e mwen menm ki pa t vle l vini. Tu penses que je suis stupide. Tu dois le penser vraiment. Que face à tout ça, je suis novice. Mais je l'ai déjà vécu avant. Je ne veux pas que tu t'approches de moi, même si je ne rêve que de tes bras. J'ai peur que tu éteignes ma lumière. Je ne veux pas trop m'approcher de toi, même si tu me dis que je suis tout pour toi. Si tu pars et me laisses dans la poussière. À chaque fois que tu me blesses, moi je pleure un peu moins. Chaque fois que tu me laisses, mes larmes sèchent à la fin. Et quand tu m'abandonnes, moi je t'aime. Konsa w pral leve w pral pran l ou voye l kay lòt tonton l lan li pap bon. Li pral di se mwen menm ki koz. Epi tou kilè sa m pale ansanm avè w mwen di w konsa? Skilandè k fè tout sèvis yo la a pou mwen. E dèfwa m konn santi m pa menm byen menm. E menm bebe lè l ap sot lekòl e Skilandè k al dèyè l pou mwen. Kounye a lè w di w ap voye l ale a la, nan kisa w lage m la? Ebyen cheri m ka konprann. Men, si ke frè m nan voye mande l, m pa ka di l anyen. Paske se mon oncle li ye tou. Si Lander gentan gen yon nonm de tan ansanm avè w la, cheri. Hein? E anplis ankò, lè m t ap al dèyè l, ou pa t menm aksepte pou m t al dèyè l. Bon, ki pwoblèm ou? Paske m potko konnen l, m potko konnen l, m potko konn jan de moun li ye, l pa fè m anyen. Enben, kounye a la ou ta renmen pou l ret bò kote w, men domaj. Li p ap ka ale non, sou wè sa. Kòman sa cheri? W ap mande l si l pa byen la. Depi l di w pa byen la, li pwale. Li pa bezwen fòseman e byen ou pa byen non. Li rive lòt bò a, l ap toujou alèz menm jan ou wè ke l alèz wè si an. Ou ka voye l al pase jounen ansanm avèk tonton an tou. Kòman w fè pou voye l ale a? Kisa l fè m? Kisa m fè l nan kay lan? Ou gentan mande pou l voye l ale a? M pa di w ke yon bagay ou fè l cheri. Men jis m ap voye l al jwenn mon oncle. Ou tande yon bagay? Ou tande l fè yon bagay ki mal la? M pa. Swadizan. Di m. Èske m di w li fè yon bagay ki mal cheri? Non, m pa dakò avè w non, Sklende pa pale non. Oh. Men kòman sa? Poukisa l pa prale a? Paske m pa vle. W ap ba l tout sa l bezwen, w ap ba l tout sa l merite a, w ap la pou ba li, pa vre? Tu penses que je suis sans cœur. Tu te dis que je suis froid. Je me protège parce que j'ai peur. Je protège juste mon âme. Je ne veux pas que tu t'approches de moi, même si je ne rêve que de tes bras. J'ai peur que tu éteignes ma lumière. Je ne veux pas trop m'approcher de toi, même si tu me dis que je suis tout pour toi. Si tu pars, il me laisse dans la poussière. À chaque fois que tu Kisa Li kapab, si li kapab, li pral, e frè m nan rele l pou l al travay, pa vre? Ou di m non, l pa prale, pa vre? Ebyen, pase m pase, lè sa pa bon tou, mwen menm pou m pa responsab. Paske m di w m ap mennen l lòt bò a kay e m kot frè m nan, ou di m non, m pa bezwen mennen l, pa vre? Enben degaje. Dayè timoun nan pral nan kou la pral aprann la pral aprann yon bagay. Aprè a fò pral voye l kay tonton sa l fè al la fò la si l pa gen bon jan menm jan ansanm avè w panse jan Skylander a l pap ka l ap ka viv bò kote l. Imajine w timoun nan la m di w pou voye l nan yon kou ok ou gentan nou gentan planifye l pral nan yon kou epi ou gentan di konsa w pral voye l ankò w al voye l fè bak w ap pale de tout sa l bezwen kisa l pral bezwen. Wi sa pipi wi nap pede tou men pito m souse wi lap pi bon. Dat mwen nan tèt ou pa ansanm avèm Ey di mwen Kòman manman w ye menm m pa janm pran nouvèl li. Daprè mwen granmoun nan anfòm. Ok paske Avan m tap eseye rele l mwen m pat ka jwenn li. Genlè telefòn genlè yo pat gen sinyal paske ou konnen lapli tap tonbe. Se genlè sa. E se yon sipriz pou ou. Ki sipriz li ye la? Mwen fè kòman m ba ou. Lè m pa fè sipriz. Poukisa? Paske m pa janm atann avèk sa w fè a, ou toujou renmen ban m sipriz ou pa konn. Ebyen sa. E m panse ke w ap kontan lè sa. Dayè, Scanner konn al ede m nan biznis lan, si m te pran yon moun pou ki travay ansanm avè m tou, fòk mwen te peye l. Si m bay Skinner yon de 3000 dola pou l achte rad sa pa anyen. Epi tou w ap travay, mayè, w ap travay, ou pa manke kòb. E neve w li ye. Dayè ou pa gen anpil pitit, se yon sèl timoun non w genyen. Ou ka ede l. M ap travay. M ap travay la men fòk mwen travay. Travay la gen afè pa l pou l jere. Ou konprann? Wi! Non men si m di l li pa sifizan ankò non. Ou ka ban m yon ti flach? Si m di w li pa janm sifizan. Anben ok, mwen aksepte l, m gentan konn tanperaman w deja. Pou valè tan nou gen ansanm. Non men Vanessa An menm tan ke w Oh cheri, ki kesyon wap poze la? Se son kesyon iprit. Sa pa fè m pa renmen w nan. Avan pou m fè sa ke m bezwen fè a, fò m di sa. Oh non papi, pou tout pou tout tan nou gen ansanm epi w di se de lanmou non. Èske gen moun ki deyò ki sou blòf? Oh non, m pa kwè mwen m sou blòf. Imajine w mayè. Si w al voye Skylander ale la l pap bon. Kimi poko nan vakans. Tann Kimi nan vakans wa voye l ale. M pa di w sa pou anyen non. Menm si m pat vle l vini se vre. Men kounya pandan l vini an, ou ka fon ti kite l la toujou. Oh oh. Ebyen ya, ebyen ok, ya m pral pale ansanm avèk frè m nan, m ap di l madanm mwen pa vle kite l ale. Kòman kòman ou wè di madanm ou poko non ou pa ka di l konsa. Li menm li konnen ke m ap voye l. E pa konsa pou al di madanm ou pa vle kite l ale, al mete m nan nan polimik ansanm avèk moun. Sèlman w ap di konsa, E ou jwenn yon travay pou li oswa w jwenn yon bagay pou li pou l bay, w ap vin di madanm ou pa vle kite l ale. Ki enterè m gen e nan neve w la m pa t vle kite l ale? Pa fè m bagay sa a tande. Wi, gentan. E sa m pa renmen avè w la menm, nenpòt bagay ou gentan sou mouton sou mwen. Kisa k ap pase w konsa menm? Non! M ap pale yon bagay ansanm avè w, oh jan w pral di fò la, oh madanm ou pa vle l ale. Ki enterè m gen nan silandè konsa? Jou maryaj yo fè pran mwen prese. Ou pa bezwen enkyete w. Sèlman, mwen gen dwa renmen w epi mwen jalouz. Paske m pa ta renmen yon lòt moun sot kote l sòti pou l pike w nan men. M pa janm renmen moun. M pa janm twonpe moun mwen renmen. An Michel, ban m ba w. Pou ou se tout sa ke mwen konsidere bon. M pa kwè m ka twonpe w, poukisa m pral twonpe w, kisa m pa jwenn nan ou? Ok, dakò sa. Dakò papi. Aprè sa, di m non sa n ap fè pou jounen an. Jounen an e pou ou ye. Ah men ok dakò. Di kouzen w di m fò la m pa konnen e ou jwenn yon travay pou Skilandè li poko ka ale. E swa li pral lekòl. Dakò dakò wi. Pral fon vokal anndan. Dakò nou ok pa gen pwoblèm. Dakò cheri. M ap vin jwenn ou talè. Dakò baby. Timoun nan la li pa fè w anyen. Li al nan lari epi ou te gentan wè pou te voye l ale. Kisa l fè w? Kisa l fè w? Li tonbe. Tout mwen menm pou ou. Anvan n ale, w ap fè yon ti bagay ankò? Chita. Dakò, papi. Oh chérie, epi w ret ansanm avèk madanm ou pou ti vin fè M kòmanse anniye tou. Mwen menm tou. M bezwen konn sa manzè di l epi m fè reyaksyon pa m. Bonswa madam. E tankou ou menm menm nan bouda te mete m kanpe la. Kijan w ye menm? Wa m anfòm. M wè sa. Ou poko banm esplikasyon non sa demwazèl la di w m te voye w kote l ou pa di m anyen. Daph, jan demwazèl sa ap pale la, sa m tande nan bouch demwazèl la la, monchè, jodi a m vin di w sa, avèk anpil eskiz, m mande w padon avèk anpil, waw, m pa kijan m te ka di w sa. Daph, m vle pou w konprann mwen. Pale cho menn, si yon nèg bezwen konnen kisa demwazèl la di w, mwen ap pase 17 chemen, pase nan yon sèl chemen pou tonbe la, fè vit. Ou konn relasyon mwen avè w la pap ka kontinye se sa m vin di w. Paske jan ti dam nan ap pale la, m wè si gen pou mouri e mwen menm tonton m ap tiye. Mezanmi pitit, ou sonje lè w te fin ban m ti tèt zen an? Pandan ke w fin ban m ti tèt zen an, m ap fè yon ti mache. Ou sonje ti plas ki pi wo lakay la? M pral regle yon bagay, m ap fè yon ti mache madanm. Lè m rive kiyès ou konnen mwen wè? Sa w te di m nan e verite tande. Mwen wè Princess Daph ansanm avèk Skilander k ap fè romans anba yon pye bwa pitit. Woy! Sa w di? Sa w di nan sa? Sa w fè? Sa w fè? Di m non. Sa m fè? Mwen pull up sou yo cheri. Sa m te di w? M pa t di w moun sa yo t ansanm? Kisa w te di m? Mwen menm nan, m pa t fin kwè non. M pa t fin kwè. Men m te doute depi lè ou fin di m moun sa yo ansanm, pa kont fi a t ap fè moral mwen bagay. Mwen menm nan, m panse yon bon moun li te ye. Paske ti dam nan di l ap di tonton m sa. Si m pa ka avè l, l ap di tonton m sa. Bon jis, jan m vin wè bagay yo la a, m apeche. Pa chonje m te di w bagay sa a pa t ka fèt ante mwen menm avè w. M ap bay vag nan sa. M mande w eskiz, m mande w padon. An m di w yon bagay, se sa l di w, li di w konsa si w pa avè l, e ou menm ki repons ou ba li? Sa w panse m ka di l? Ki, m mande w ki repons ou ba li? Wi! Ou di w ap avè l? M ap avè l. W ap avè l pou l pa di sa? M ap avè l pou l pa di sa, paske si l di tout konsa, e mwen menm k ap tonbe nan tèt pa l. Epi w fin pale wi, epi depi w di, depi w fin, depi w ansanm avè l. Dja m p ap ka avè w ankò. E pa e W ap avè l ou p ap ka avè m? Non. M te voye al di wi w ap avè l pou l pa di sa men m pa t voye al di wi w ap avè l pou w pa avè m. E poukisa w gen ou pa ka viv san mwen menm tou? E mennaj Nou nan kay la wi. W ap toujou wè m. Tande sa m ap di w la. Tande sa m ap di w la. Pa panse ke m toujou di sa. Pa panse se renmen m renmen w plis pase mayè ki fè m ansanm avè w. Se ti pwoblèm mayè ap bay. E dayè ou pa ka ban m kòb, Skilander ou pa ka ban m anyen. Ah men m konn sa men kite m viv avè l ebyen. De kout kòk w ap ban mwen Non m pa da ay! Si tonton m nan konn sa e mwen menm li pral tiye. M di w sa deja. A kisa li pral tiye w la? E kite sa nan men m, m ap regle sa. Ou di e sa l di w? M pral antre anndan an la. Kounya la, m pral dèyè zam Maya. M ap rive kote w. Sa w pral dèyè? Nenpòt erè manzè fè m ap tire. Epi m tande w di w pral dèyè zam Maya pou al rale sou li. Ya. E pa manzè pa yon bon moun li ye menm. Ou wè moun yo vre? Oh oh! De je m mwen wè moun yo. A pa tout men an di, a pa fè video, pa fè foto menm. Ah men, men pa bon non men. M pa t gentan fè foto men m fè yo konprann ke mwen fè ni foto ni video. Avèk bagay m pran m fè foto ni video sa mwen menase Skilander cheri. Sa Skilander di l di la bravo. Oh oh li asepte. Sa w tap tann pitit. Wi li asepte. M sezi wi. M se e pa pase m. Men kouman fè fanm sa je l chèch konsa. A vle di la li tap fè bagay sa avèk Skilander la tou. Oh oh li te ansanm avè l pitit li te ansanm avè l tout bon vre. An men matant ou pa bay manti non. Moun sa ki bay matant ou ti tèt ze sa moun sa pa bay manti. Sa w di la zam toutoum nan w pral pran? Sa w tande a? Hey! M ap pran zam maya m pral kot manzè. E kote l ye m mèt pa bezwen konn lakay li kote m ap jwenn li kanmenm nan lari a. Tande, tande, tande. Ou wè jan ti dam sa ap pale la? Ti dam sa ou t al rale zam sou li? Dja toutoum deja konn bagay la. Ou mèt tou di m pran rad mwen m ale. Ou wè la m pral dèyè rad mwen epi m pral. Pa enkyete w. Gade. E mwen lè w fè bagay sa a wi. Gade, m pral pran rad mwen yo lakay la la kounya m ale. Lè tonton m vini, wa di l poukisa m sot. Tande, silans. Ou pa bezwen enkyete w. M pral jere bagay yo. E jan m pral pale ansanm avè l la, m pa pral pale ansanm avè l pou m al di l konsa e ke m vle bay vag. M ap di l sa. Li gen posiblite pou l voye ansanm avè w jan l vle. Pou ba l kòk ou vle ba li. Men mwen menm tou, m gen posiblite m tou pou m pran sa m vle nan ou kòk pou m pran. E dayè m ap depanse pou ou. E kòb mwen yo k nan ou an. E konsa w pral vire pou w ale? Lè tonton m vin aprann sa. Epi m rayi lè m ap antre anba sal wap E pou w ouvè mayo a sou mwen. Ay! Kouzin li wi ki bay matant mwen zen an ankò. Ah bagay la te sòti de bòn sous pitit. Hey pitit mwen nan tande. M sezi. Kounya la nèg la pou ou sèl e sa w te bezwen. Sak dim nèg la pou mwen sèl. N ale tande manman. Sa e pou mwen l ye sèlman. Hey! Oh fi sa jan fi sa kanpe l met men anba gagann mwen tou wi. E pou l rache gagann ou pou nèg li. Eske a pa ka pou li ou wè l ap fè romans avè l, w ale w al fè foto w al e pou l te rache gagann ou. Oh fi a manke tiye m. Men je fi sa chèch. Gagann ou pou l te rache chèch sa je. Ou pa konprann sa m ap di w la? Sa gentan fini se sam te bezwen konnen èske sal diw epi di a. Epi la sa wap vin dim konsa ke wap ret ansanm avèl la sèlman non. E lè nòl konn bagay sa tou sa mennaj li a m tande k rele nòl la kisa wap dil? Kisa wap dil? E tanpri l di tonton m sa? Tanpri tonton m ki pou konn sa? Pito e nòl ki konn sa. Si Maè pa kenbe nou nan yeux l pou l wè nap fè bagay E sa w tap renmen? Li pap janm pran non. E sa w tap renmen? Tifi a pa jwenn nou souvan. Pa vre pou tonton m kenbe. M ka toujou di konsa e neveu m chita yon fason a neveu m. Anben m te la m pa la ankò tande. Si w vle kenbe pou tonton m kenbe nou. Sa w genyen? W ap rale m antre anba vant ou nan lari a. Sa w gen tout jounen ou toujou nan yon diskisyon ou toujou nan batay ansanm avè m. Sa w gen? Si pandan w ap rale m antre anba ti vant ou la men ti dam nan vin ap parèt. M kwè aprè m gentan fin ba m. m gentan fin pale ansanm avè w, mwen di w kisa m pral fè. Si l vin parèt, kite mele m. Oh oh. E li k mayè a, m pa ka di l nou ansanm nan. Ou konn sa m rayi ansanm avè w la? Depi lè m fin fè sa m te fin fè ansanm avè w la, mwen di w konsa, tout bagay fin oke, ou dakò, epi kounye a la ou toujou ap pran move jan. On ti rale, ou gentan ap kouri. M pa wè pou ki rezon m ansanm avè w la. Ou pa wè pou ki rezon toujou? Fè bagay la byen. Jwe byen. Ou bat pou lè bagay la pase mal, pou e pa ou k anba sèlman. Mwen k anba sèlman? Paske lè bagay la ap pase mal, si m pa kanpe pou ou, l ap pi mal pou ou. Kijan w pral kanpe pou mwen la? Jwe byen sèlman. E si tonton m kenbe nou? Ki bagay kenbe, kenbe, kenbe k nan tèt ou a? Tout sa w met mal nan tèt ou la ap rive wi. Madam. Kèt mwen. Sa m pral fè avè sa la menm? Tout sa m fè Skilanda pa ka. Tu penses que je suis stupide. W ap dous wi baz. Tu dois le penser vraiment. Tout de bal sou do w ap dous. Que face à tout ça, je suis novice. Je l'ai déjà vécu avant. Je ne veux pas que tu t'approches de moi, même si je ne rêve que de tes bras. J'ai peur que tu éteignes ma lumière. Je ne veux pas trop m'approcher de toi, même si tu me dis que je suis tout pour toi. Si tu pars et me laisses dans la poussière. À chaque fois que tu me blesses, M pa konnen sa k ap fèt. M ap tann pou m wè. Tout bagay sou kontwòl. Frè. Oh! Sa k gen la freo? Ah ou konnen nèg anfòm. Monchè, kounye a m sou non la wi papa. Monchè, kounye a mwen nèk pase lakay la la, ou konnen mwen avè w nou te gon randevou. Kounye a m kite m tcheke w lakay ou la. Mwen m panse bliye ou bliye men. Chita m freo. Chita la freo. Di m non kòman aktivite w ye, sa k regle menm? Monchè, tout bagay ok men, tout bagay nòmal. Sèlman se sa m te pale ansanm avè w lan men. M konnen Pou n konn sa n ap fè menn. Bon, se poutèt sa m vin la menm. Se pou sa ke nou te pale a. Men, sa k vin pase la, Selander p ap ka vin jwenn ou non. Men sa k pase freo? Si se te pou mwen menm, li t ap vini. Men ou konnen ke Skylander, depi lè ke m al lakay la ansanm avè l la, vrèman, madanm ou pa vle vin jwenn ou non. Talè, talè, talè. Men se yon travay m jwenn pou Skylander menm. Vrèman ou jwenn travay la vre. M ap esplike madanm mwen bagay la, madanm mwen di konsa, olye pou m ta pran Skylander m lage l nan travay pito m pran l, m chache yon lekòl m mete l. Men ou konn Skylander yon timoun vrèman kote l te ye a, li te kòmanse avèk lekòl li, li pa t tèmine. Ok, ok, ok. Byen jwenn, byen kontre. E ou m t ap chèche la? Gen 3 jou m ap chèche w m pa ka wè w. Sa pou fè m? Mache ti bagay. Kisa mache nan men w m pa wè kiyès k ap pale ansanm avè w la pa vre? Mwen wè kiyès men mwen an chè e an nòs. Matant k ap plimen ansanm avèk neve a. M wè l wi. Ok. Wi matant k ap plimen ansanm avèk neve a. Ya. M te vin fè w klè sou sa. Wiskylander se nonm mwen. El nonm wi. E alò? Ou tande byen? E alò? Sa vle di mwen p ap flanbe tou? Fin fè bri w ap fè a, paske m pa nan bri ansanm avè w. An men pale non m ap koute w. Konn sa m t ap chèche w pou m di w? M pa gen pwoblèm non e pou w plimen ansanm avèk Skilander. Dayè, Skilander, se pa li menm ki mari m nan. Se pa pou li m pot bag la. Dayè, Skilander s on moun li gon bèl berejèn tout moun ka anvi pran moso ladan l. Oke? Ou ka pran ti pati pa w ladan l. Paske nèg la pa pou mwen. Li an plis lanmou. Dayè w gen nonm ou, mwen gen nonm mwen. Ou konn sa k pi bèl nan istwa a lan? Sa m ta vle fè w konnen an ke w pap ka fè l lan, m tande w di Skilander konsa, ou gen pou vin lakay mwen, nan boul figi m, w ap pase avèk Skilander nan ti tèt kay mari m ap peye pou mwen an. Wi, nan boul figi w, nan zòrèy ou, wi, nan zòrèy mwen. Sa ap rele. Dezòmè cheri. Poukisa? E pa vre non. Poukisa? E pa vre non. Poukisa? Bon l pa nonm ou, ou enpeche l pran fanm antre lakay ou a. Ou pap ka Li pa li se nonm mwen ou genlè mal pou tande. Non li pa e pa li k baw bag la madam e pa li k baw bag la. Wè bagay stupid sa wap fè ansanm avèm nan. Koupe l. Epi afè m tande w bay presyon ke si Skilande pa ansanm avè w ou pral di sa, sa se mwen ki vle. Ou pral di madanm sa, sa se mwen ki vle. Ou wè si m pat vle, ou pa tap ka di sa. Eskilande pa t ap avè w. Depi w kanpe nan mitan chemen nou pou nou pa ansanm, m ap di mari w sa. Ya. Epi si w wè sa manti w ap fè. A men si w wè sa m ap di l. Bon bagay. Ou wè la, se si m vle. Ou pa panse sa?